China, mesye ret branche Le Chiffonnier avè nou la, avèk Guy Laurent, kòm dabitid, chak samdi nou eseye fè sa. Ok, jodi an nou branche trè trè ta, men m t ap prepare vwayaj la, se jodi an nou konnen m ap vwayaje, m pral Miami. Moun Miami m yo, m gen anpil moun ki gentan book mwen. Ok, nan kad bagay biznis sou Lachin, jan de bagay sa yo. So, men m ap Miami, donk m pral deplase talè konsa la. E donk, e du 16 au 20, m ap Miami. Donk pou moun ki ta renmen kwaze m yo, ale sou calendly .com, nèg China a, ok, se la ke w ap kapab book mwen, ok. M panse m full book wi la, bon, men eseye kanmenm pou wè, ou pa janm konnen. Epi, donk, jodi an la, nou pral pale de Facebook. Jodi an n ap pale de Facebook, ok, e Facebook 101, sa vle di Facebook 101, kote ke nou pral ba nou yon seri de enfòmasyon, kòman pou step, diferan step kòmsi lè w pral itilize Facebook nan kad biznis ou. Sa vle di pou itilize Facebook pou lanse biznis ou, oubyen pou fè biznis ou grandi. Ok, donk, nou te pwomèt nou sa, nou anpil moun t ap mande afè bagay Facebook, kòman pou itilize Facebook pou fè biznis ou mache. Donk, nou, n ap fè yon seri, sa a se yon seri li ye, ok, se Guy Laurent ki fè ban m nouvèl la la. Misye vle fè yon seri, donk chak samdi, n ap gen seri sa a. Pandan konbyen samdi konsa, Guy Laurent? 4 samdi. Pandan 4 samdi, ok, n ap gen seri sa a kote ke n ap pale de Facebook. Donk sa vle di se bon moman pou pataje live lan, ok, fè zanmi w ki enterese, ok, ki enterese, swa ki gen biznis oubyen ki vle lanse biznis yo, ki ta konn kòman pou yo drive traffic, ki pa egzanp, yo gen dwa gen yon show sou Shopify, oubyen yo gen dwa gen, y ap vann sou Amazon, oubyen y ap vann sou Mercado Libre, etc. Donk sa vle di ou nèg ou bezwen trafik, ou bezwen fè piblisite, ok, donk e Facebook lan li menm li gen yon avantaj Baby Moustache kote ke kou yo pa two chè, ok, donk e Guy Laurent li menm ki se yon ekspè nan domèn nan, dayè misye gen yon ajans digital marketing ki se afè Facebook lan se yon gwo pati nan ajans lan, kote ke misye ede anpil kliyan, ok, pou yo fè biznis yo mache. Donk Guy Laurent li menm misye pral pran la, la, misye pral share ekran avè nou la, donk misye pral boure nou avè enfòmasyon la, si w gen kaye pran nòt. Bon, de tout manyè, bagay sa ap record, donk y ap sou live la aprè, donk ou ka toujou vin sou replay sa, w gade l, ou regade l, ou regade l ankò. Ok, nou n ap fè seri sa, se 4 samdi. Ok, jodi a se premye samdi an, donk ranje kò nou, pran ti chèz ba w, paske Guy Laurent pral met bèt sou. Ok, misye trè bon nan domèn nan, dayè misye metrize domèn sa pi byen ke mwen. Donk, misye pral met bèt sou, donk, ranje kò w, pwofesè Amazon nan sou la, nèg Facebook lan. Nèg Facebook la. Ok, donk misye pral lage bagay la sou nou, ranje kò nou. Ok, Guy Laurent, ou tèt frape. Lè m prè pou m share screen mwen, fè m konnen. Enben ok. Ayisyen tout kote sa k pase, se zanmi nou, pwofesè Amazon nan, oubyen jan James di a, entre guillemets, nèg Facebook la. Bon, nou pati aswè a la, nou pral pale nou kòman, depi aswè a, kòman nou kapab start avèk Facebook, premye pa pou moun ki poko konnen sa k rele Facebook la, nou pral montre w aswè a kòman pou konprann platfòm nan. Premyèman, montre w konprann sa k rele fè piblisite, advertising. Nou pral fè yon ti istwa de sa k rele advertising. Rale mennen w vini sou jiska jodi a pou w kapab konprann nan ki epòk nou ye jodi a, konprann opòtinite ke w gen an, paske sa k pi enpòtan se pa sèlman ale sou Facebook epi kòmanse peze bouton fè anons, men fò w konprann premyèman kòman platfòm nan fonksyone, ki sikoloji ki dèyè platfòm nan, konprann sa k rele marketing, paske Facebook pou kont pa l se sèlman yon platfòm, men fòk ou konprann sa k rele marketing. Ok, si w konprann sa k rele marketing, ou kapab aplike l a nenpòt ki platfòm, kèlkeswa platfòm nan, ke l rele Facebook, ke l rele Instagram, ke l rele YouTube, ke l rele Pinterest, ok. Premye bagay lan, fòk ou konprann sa k marketing. Donk, nou prale envite w a konprann sa k rele advertising, piblisite an, kòman l evolye, istwa ki gen dèyè li, e jodi a konprann ki opòtinite ou gen devan w. Nan lòt sesyon, nou pral pale w de marketing pou w kapab konprann sikoloji ki dèyè sa k rele marketing nan, e marketing aplike a Facebook, se sa yo rele jodi a Facebook marketing nan. Lè ou fin konprann mantalite ki dèyè bagay sa yo, donk ou kapab ale kounye a, ale pou eseye domine platfòm nan. Ok, mwen di yon moun, mwen di tout moun, jeneralman nan epòk w ap viv la, ou gen 3 bagay si w kapab domine yo trè trè byen, w ap fè siksè. Konprann ki tandans, kapab idantifye tandans, trends, ok, sa yo rele trends lan, kapab idantifye tandans bonè, e pou kapab adopte tandans yo le pli rapid ke posib. Dezyèm bagay ke w sipoze metrize, trafik peyan, ok, sa ki rele paid traffic lan, donk se Facebook se youn ladan, ok, Google Ads se youn ladan, YouTube Ads se youn ladan, e twazyèm bagay lan, konprann sa ki rele psikoloji imèn. Konprann kòman moun reyaji, konprann sa k fè ke moun yo, sa k fè ke moun trigger, sa k fè ke moun angaje, sa k fè ke moun pase a laksyon. Ok, si w kapab konprann psikoloji imèn, si w kapab konprann e domine trafik peyan, e ou kapab idantifye tandans, enben, brother, ou kapab gen, ou ka gen nan nenpòt ki nich, nan nenpòt ki market, e nan nenpòt ki moman, paske psikoloji imèn, se pa yon bagay k ap chanje ditou. Èt imen an, li ap rete menm jan an, ok, kèlkeswa kilti li, kèlkeswa koulè po l, kèlkeswa kote l ap viv, psikoloji ki dèyè sa yo fè ke, sa ki fè ke moun aji, li rete menm bagay lan. E si w kapab domine trafik ki kapab pèmèt ke ou vini, ou entèwonp, ou mete w devan moun sa yo, enben, ou deja gen yon tikè ganyan nan men w. Ok? Donk, nou pral kòmanse, mezanmi, pataje live lan avèk plis moun ke posib. E pou yo menm kapab benefisye de sa, nou di nou se 4 sesyon ke nou pral genyen, 4 samdi, ke nou pral montre w pazapa kòman ou kapab kòmanse itilize Facebook, konprann platfòm nan, konprann sa k rele marketing, advertising sou Facebook, e apati de la, ou menm ou kapab ale pou kòmanse pratike epi wè rezilta anndan biznis ou. Ebyen, san two tarde, James, nou pral kòmanse pataje ekran nou la, byen rapid, pou nou kòmanse frape. Ok, ban m push ou. Donk, pataje live lan, si w fèk monte la, non pa m se James, se nèg China, mesye ret branche Le Chiffonnier, m avèk Guy Laurent, pwofesè Amazon nan. Ok, mesye, non, mesye ap fè yon ti seri la sou afè Facebook. Mesye pral fè 4 samdi, donk jodi a premye samdi an, pandan 4 samdi nou pral montre nou kòman pou nou itilize Facebook nan kad biznis ou, pou lanse biznis ou, pou fè biznis ou grandi, pou jwenn kliyan. Ok, donk, gen Facebook Ads, gen, anfen, patikilyèman Facebook Ads. Ok, donk, mesye pral met anpil bèt sou nou la, ou menm pran ti chèz ba w, ok, pran kaye w pou pran nòt, ok, paske bagay sa se bagay kòmsi nou fè moun peye pou yo, men nou pral ba yo gratis ti cheri, ok, ya, definitif, se bagay kòmsi moun peye, swa moun peye nou pou nou fè yo pou yo, ou nan kad, pa egzanp, Digital Academia, nan ajans ke Guy Laurent genyen, oubyen kòmsi nou fè moun peye kòmsi pou nou aprann yo, ok, nou menm nou vle bay kominote an sèvis, donk n ap ba w enfòmasyon sa yo gratis ti cheri, donk ou menm pwofite de sa. Ok, donk pwofite de pran enfòmasyon, chak samdi vini, envite lòt zanmi, ok, pou kapab ankouraje nou, paske plis moun nou wè kòmsi ki enterese, se plis moun nan nou menm n ap fè anpil efò pou nou bay plis enfòmasyon toujou, ok, donk pataje live lan, zanmi, fanmi ki enterese avèk biznis, ki bezwen konn kòman pou yo itilize Facebook pou fè afè yo mache, oubyen ki vle lanse yon biznis tou, men ki ta renmen konn kòman pou yo drive traffic, ok, keseswa online oubyen offline, paske Facebook lan li mache e ke pou biznis anlè ke biznis atè, ok, donk nou pral lanse la. Ok, e gen. An nou pati. Ebyen, ok, m pa konnen si nou ka wè ekran m, mezanmi. E, ok, nou pral pati la. Facebook Ads 101, ok, pataje live la, nou pral lanse la, ok, baz yo nou pral mete yo sou, epi nou lòt sesyon k pral vini yo, 3 lòt sesyon, jodi a se premye samdi an, ok, 14 septanm, mezanmi, nou kòmanse ansanm avèk li, epi jiskaske nou rive an oktòb, ok, nou prale kouvri tout sa w gen sipoze konnen sou sa k rele Facebook Ads, ok. An nou pati. Nou pral kòmanse premyèman, jan m te di, avèk sa k rele istwa piblisite. Si w konprann istwa piblisite, sa k dèyè li, e kote nou rive jodi an, sa ap pèmèt ke w konprann jodi an ki opòtinite w gen devan w e kòman ou sipoze pwofite de opòtinite sa. An nou pati. Ok, premye dokiman ki te pibliye. Piblisite li kòmanse avèk yon bagay ki rele laprès. Anpil fwa lè n ap pale franse nou toujou di laprès. Anpil fwa nou mande tèt nou, kote bagay laprès sa soti? Poukisa moun di laprès? Ebyen laprès la se te premye dokiman ki te pibliye kote moun t ap vann enfòmasyon. Ok? Li pibliye 15 jen 1836, jan nou kapab wè dat lan la. Se te yo menm ki kòmanse avèk bagay sa. E bagay lan vin tèlman popilè, ebyen anpil konpayi, anpil biznis alepòk yo wè ok, se yon opòtinite pou yo menm pou yo kapab mete, kòman yo ka di, anons oubyen òf yo devan yon seri de moun ki ap achte dokiman sa, ke yo te rele laprès lan, ki te parèt an Frans, ok, enben, yon fwa ke yo achte, yo te kapab vann espas piblisitè, enben, yo vin wè ke se yon fason tou pou yo menm pou yo kapab monetize, pou yo fè lajan, ok, se sa ki bay debi istwa sa yo rele advertising, piblisite an, li kòmanse an 1836 avèk platfòm sa ki te rele laprès, ok, se te yon dokiman, se te, kòman di, yon jounal, ok, se te premye jounal ki pibliye a lepòk, e bagay sa li vin fè yon tole, li vin eksploze pandan plis ke 60 an, e an 1901, an 1901, nou konnen ki rele Marconi, ok, misye li parèt avèk, li lanse premye sinyal radyo ki egziste, epi radyo vin rete, li vin fè yon boom. Menm kote a tou, biznis a lepòk vin wè, ok, nou gon lòt kanal ke nou kapab itilize, laprès lan se youn, laprès papye ki enprime an se youn, men nou genyen radyo, estasyon radyo ke nou kapab itilize pou moun kapab tande nou, pou yo tande òf nou, pou yo tande ke n ap pale de pwodui nou, sa kapab fè yo menm yo enterese achte pwodui nou. Ok, e du jour au lendemain, radyo vin se pi kanal plis moun itilize pou yo kapab atenn plis odyans toujou, paske papye enprime an, li te vin rive yon epòk kote ke li te vin ap satire, paske pi tout moun kapab itilize l, e kòm li te bon mache a lepòk, enben, menm kote an, lè li vin kòmanse popilè anpil, pri an vin ogmante, enben, apre sa, kòm pri an vin ogmante, tout moun kounye a yo move sou radyo, paske radyo vin, li se nouvote an, tout moun ap kouri sou li an menm tan, e byen si, apre radyo, nou vin gen yon lòt epòk ki vin parèt, 1936, enben, televizyon parèt. Ok, televizyon parèt e vin son lòt kanal ankò ki vin itilize, lè l fèk parèt, li bon mache, anpil moun kouri sou li, anpil advertiser, anpil moun ki vle fè piblisite, anpil moun ki gen biznis yo, yo kouri sou li, li vin pi gwo medyòm ki egziste, televizyon anbake yon pakèt moun, anbake yon pakèt biznis, men jiska 1995, jiska 1995, pi 99% biznis ki te vin egziste an 1995, yo pa t kapab peye piblisite sou televizyon. Paske li vin eksesivman chè. Kòm se te li menm ki te, li vin nimewo 1, anpil moun ale sou li, gwo mak yo ale sou li, tout gwo mak yo, tout gwo brand ke nou konnen yo, yo kouri sou li, ok, Super Bowl, tout gwo mak ke nou konnen yo, Nike, Adidas, tout ap kouri sou li, enben, moun ki gen small business, li te vin literalman enposib pou yo fè ke mesaj yo rive jwenn odyans ki ap chèche a, piblik ki ap chèche a sou televizyon, ok? Kòm li te twò chè, alepòk prèske 99% biznis pa t kapab peye, 1995, 99% biznis pa t kapab peye piblisite sou televizyon, ok? Nou kòmanse avèk laprès, nou pase avèk radyo, laprès an 1836, ok? Nou pase avèk radyo an 1901, nou rive a televizyon 1936, e an 1995, gon bagay ki vin parèt, ki vin chanje lavi tout moun, entènèt parèt. Ok, entènèt parèt, e menm kote an, kèlke ane apre, premye bagay ki vin, tout moun ki vin alamòd, se sa k rele email lan. Email, tout moun gen email, moun, ou vin, tout moun gen sa k rele, yo gen anksyete pou yo konnen si yo resevwa email, moun nan di w email mwen, mail mwen, voye l sou email mwen, tout moun gen Yahoo Mail, tout moun gen, m pa konnen ki email ou te gen, James, alepòk. Hotmail. Hotmail avèk Yahoo. Tout moun te gen Hotmail, tout moun te gen Yahoo, enben email te vin alamòd. Menm kote an tou, advertisers, marketers, tankou mwen menm, tankou James, tankou alepòk, yo vin wè, ok, sa se yon gwo opòtinite pou nou kapab atenn plis moun, paske tout moun gen email, enben nou kapab atenn, rive jwenn yo sou email yo. E sa k vin pase, yo tèlman abize de sistèm nan, yo tèlman anbake anpil nan sistèm, paske li te vin dirt cheap, se te vin bagay ki te trè bon mache, ou te kapab pran email yon pakèt moun, li te rapid pou w te kapab kaptire email moun, ou mete senpleman yon mesaj sou anlè, moun nan klike, li ba w email li, e rapidman ou te kapab bonbade moun yo, yo menm yo kòmanse bonbade moun avèk mail. Dèfwa, des emails ki pa gen okenn rapò avèk sa moun nan te ba w email lan pou li, yo mande w yon pakèt bagay ki irrelevant pou odyans lan, enben, otomatikman, email lan vin yon fad, moun kòmanse ap neglije email, e jodi a, si yon moun ou gen email yo, yon moun ap eseye kontakte w sou email, li di jeneralman yo pa ka jwenn ou, e pifò biznis ki ap eseye fè sa yo rele email marketing nan, yo gen yon pousantaj de sa yo rele open rate lan ki pa menm rive 10%, ok? Se yon bagay ki ta ekstrèm si w ta wè yon nèg ta di w li gen open rate nan email, nan biznis pou email marketing de 25%. Sa fò w ta chita nèg sa pou w ta mande l kisa l fè, ok? E ou peye l pou l aprann ou kòman l fè sa, ok? Donk, avèk epòk sa vin, sa nou sipoze konprann, se ke avèk le tan, chak nouvo platfòm ki vin parèt, enben, plis moun, anpil moun anbake sou li, jiskaske platfòm nan li rive yon moman, li vin twò chè, yon pakèt ti biznis pa kapab kenbe, yo oblije kite, gwo biznis yo menm yo ale, yo anvayi li, e alafen, nou vin gen avèk entènèt, yon bagay ki vin aksesib a tout moun, men sepandan, etan done ke tout moun, twòp moun abize li, sitou maketè, ok, sitou maketè. Lè gon bagay ki parèt, yo abize l tèlman ke bagay lan li vin irrelevant, paske customer a li vin santi ke w ap abize de li, donk yo pa reponn a mesaj yo ankò. Ok? E se yon bagay ke m toujou di, maketè nan nenpòt ki bagay yo antre, yo kraze l, yo fè dega ladan. Ok? Paske yo jis pa konprann sikoloji imèn. E poutèt sa mwen di, youn nan bagay ke w sipoze vin fò ladan, konprann kòman moun reyaji, la psychologie humaine, se yon bagay ou sipoze vin fò ladan. Ok? E nan live sa m pral ba ou 2 liv ke w sipoze li, 2 liv ke m rekòmande nou li si nou vle konprann sa k rele psychologie humaine, si w vle vrèman fè siksè nan sa k rele Facebook Ads lan, 2 liv sa yo, fòk ou li yo. Ok? M pral ba nou 3 liv. Ok? M pral ba nou 3 liv ke nou sipoze li avan live sa fini. So, rete jis nan fen, nan, jiskaske live la fini pou w kapab jwenn 3 liv sa yo. Ok? Donk, email marketing vin parèt e Eskize, nan fen live lan, ou gen 3 liv. Sou kisa liv sa yo ye? Sou marketing and psychology. Oh, ok, donk trè enteresan. Donk rete jiska la fen live lan pou nou kapab jwenn liv sa yo. Liv sa yo se liv ki gratwi. W ap montre, w ap fè. Moun yo ka achte l sou Kindle epi gen vèsyon gratwi, gen vèsyon PDF tou ki gratwi, donk moun yo kapab jwenn li. Donk, ou menm, m ka eseye jwenn yon vèsyon PDF ki gratwi, menm lè m pa pwomèt yo sa, m pa twò renmen sa, pito moun nan achte l, omwen l ap mete yon efò, li konnen l achte bagay lan, lè sa l ap pran, l ap bay tèt li lapenn pou l chita pou l li l. Ok, donk sa vle di se tit lan w ap bay, w ap bay, w ap jis ba yo tit lan, w ap jis ba yo tit lan. Ok, ou menm, paske se de tit, se de liv kòmsi ki vrèman enteresan si yon moun bezwen konprann marketing trè byen. M panse ke l pa fè jistis pou m ap di yon moun m pral ba yon vèsyon pirate oubyen PDF a moun ki ekri liv lan. I understand. Donk, respekte sa. Ok? Yeah. Donk, an nou pati. Donk, 1995, Google tou, an 1998, Google li menm li vin ap kòmanse domine sa k rele trafik, ok? A lepòk, lè l parèt, menm jan avèk televizyon, lè l te parèt, menm jan avèk laprès, lè l te parèt, menm jan avèk radyo, lè l te parèt, dirt cheap, bagay piyay, maketè anvayi li, w ap pede fè anons, w ap peye cents, w ap peye 1 cents, 2 cents, 3 cents, 5 cents pou yon seri de aksyon avèk Google, pou jwenn yon klik sou Google, jiskaske a yon sèten epòk, li vin pratikman enposib pou kapab jwenn kou de klik sou Google a pri sa yo, ok? A cents, a 5 cents, 3 cents, 4 cents, jiska 1 cents jeneralman, men Google vin vrèman vin mete anpil anfaz tou sou kalite avèk yon pakèt aktyalizasyon yo fè nan algoritm lan. M sonje epòk Google Panda, Google Hummingbird, jodi a yo gen youn ki rele EdgeRank, ok? Tout aktyalizasyon sa yo ke Google fè a, vin fè ke pratikman yo vin mete anpil ensistans sou kalite anons lan, kalite yon seri marketer k ap travay yo. Donk, anpil moun pandan epòk sa yo vin gen biznis yo ki kraze tou, paske Google se te wa trafik ke l te, it's the king of traffic, ok? E yo menm ki te domine tout bagay. E an plis, 2006, yo achte YouTube, e literalman 90% tout trafik ki te gen a lepòk online, ou te oblije depann de Google, ou te oblije pase sou Google, ok? E kòm yo menm se yo menm ki te domine, yo etabli règ yo, e chak kou yo fè yon aktyalizasyon, enben, marketer tranble, e jiskaske yo vin lanse aktyalizasyon Penguin, yo te lanse youn ki te rele Penguin, yo te lanse youn ki te rele Panda, ki fè yon pakèt dega, anpil moun wè biznis yo kraze du jour au lendemain, jiskaske jodi a nou gen EdgeRank ki mete plis, yon ti kras plis anfaz sou kalite e ki ap yon ti jan ekilibre bagay yo. Men jiske la, nou pa di ke Google pa bon. Ok, si w kapab itilize Google Ads e itilize l de la bonne façon qu'il faut, l ap ba ou rezilta, paske pèsonèlman, men menm aktyèlman, m ap teste l nan business dropshipping mwen, l ap ban mwen rezilta ekstraòdinè, ekstraòdinè, rezilta ekstraòdinè. Ok, 2005, sepandan, gon ti nèg ki rele Mark Zuckerberg ki chita nan yon dòtwa, nan Harvard, ki envante yon bagay ki rele Facebook. Ok, a lepòk, nou konnen istwa la, kòman l kòmanse, epi jodi a, 10 an apre, fast forward, 1,2 milya moun kòmanse itilize platfòm nan, epi nèg yo devlope yon platfòm pou moun k ap kòmanse fè anons sou platfòm nan, yo vin anbake yon pakèt done sou itilizatè sa yo, done sa ki vin mete Facebook an devan de sa k rele jenerasyon de trafik online, oubyen sa k rele paid traffic lan, trafik peyan, yo vin o devan de li. E jodi a, Facebook kontwole plis ke 2,3 milya itilizatè ki aktif, e nan 2,3 milya itilizatè sa yo, gen plis ke 1,5 milya ki aktif chak jou sou platfòm nan. Ok? Guy Laurent, gen yon zanmi ki di konbyen tan live la ap dire? M panse l p ap depase 1 è. Non, nou p ap depase 1 èdtan, ok? E si misye vle valè tou, so, e m pa konnen si misye gon lòt bagay li pral fè, lesansyèl, n ap eseye ba li. Li ka gad replay lan tou. Li ka gad replay lan tou, ok? So, ann nou kontinye. Donk, avèk Facebook ki gen otan de done sou itilizatè li yo, ok, e ke itilizatè sa yo nou konnen ke aktif sou platfòm nan, ok, donk sa vin ba nou yon pakèt opòtinite pou nou menm pou nou kapab rive e devan itilizatè sa yo, ok? Sepandan, sa k vin sa pou nou konprann, lè nou pale de advertising, yon tèm ki pral enpòtan pou nou metrize aswè a la, se sa k rele CPM nan. CPM nan, se de cost per thousand, ok, oubyen cost per mille, ok? Sa vle di konbyen kou sa koute w pou 1000 moun wè yon anons. Si w fè yon anons sou Facebook, konbyen sa koute w pou 1000 moun wè l, ok? Sa yo rele l CPM ou CPM an anglè. Jounal, aktyèlman, li koute w anviwon 35 dola pou chak 1000 moun ou rive atenn avèk anons ou. Magazin koute w Sa se Etazini. Sa se Etazini. N ap pale la pou de done Etazini a yon nivo mwayen. Sa se yon average ke yo pran nan tout endistri ki egziste. Ok? Jounal se 35 dola pou chak 1000 moun. Magazin se 25 dola pou chak 1000 moun. Radyo 13 dola pou chak 1000 moun. Televizyon 12 dola pou chak 1000 moun. Google Ads, aktyèlman se 8 dola pou chak 1000 moun an mwayèn. Sepandan, avèk Facebook, nou genyen 2 dola pou chak 1000 moun. Sa vle di ke ou vin wè jodi a ki opòtinite ou gen devan w. Men sepandan, m ap di nou yon bagay. Menm jan lè jounal te parèt an 1836, li te bon mache, menm jan lè magazin te vin parèt, li te bon mache, oubyen radyo li te bon mache, e jodi a la w ap peye 13 dola pou chak 1000 moun, yon jou tankou jodi a, n ap gen pou nou retounen petèt 5 an ou 10 an aprè, n ap wè ke Facebook li p ap 2 dola ankò. Ok? Li p ap 2 dola ankò. Poukisa? Paske platfòm nan li pral pran plis notoryete, plis moun pral itilize l. E jiske la, gon bagay m toujou di kliyan m yo, jiske la, gwo mak yo poko ale sou Facebook. Gwo mak yo poko ap itilize Facebook aktivman pou yo fè anons, pou yo chèche kliyan. Yo kontinye kwè nan platfòm sa yo. Yo kontinye kwè nan platfòm tankou magazin, radyo, televizyon. Gwo mak tankou Nike, Adidas, Reebok. Yo kontinye kwè nan platfòm sa yo paske li te ba yo rezilta. Se platfòm sa yo ke pandan epòk sa yo ki vin fè ke yo se gwo antrepriz ke yo ye jodi a, ke yo gwo konpayi ke yo ye jodi a. Ok? Sepandan, gon pakèt lòt konpayi ke jodi a ki egziste, ki pran notoryete rapid, se gras a Facebook. Ok? Se literalman gras a Facebook. Youn ladan yo, pa egzanp, Shopify. Ok? Ant ke tout moun ap itilize pou yo fè dropshipping, ke tout moun pale de li pou yo fè dropshipping. Youn ladan se Shopify. Ok? Donk, yon jou tankou jodi a, 5 a 10 an, 10 an, m pa konnen, ki li kapab plis tan, nou p ap ka pale de Facebook a 2 dola pou kapab rive jwenn chak 1000 moun, pou kapab rive atenn 1000 moun. Ok? Donk, se pou nou kapab konprann jodi a ki opòtinite ki gen devan nou e poukisa konprann sa k rele fè advertising, piblisite sou Facebook lan, sikoloji ki dèyè l lan, li enpòtan avan menm ke w anbake w nan platfòm nan pou di m pral mete, m pral fè anons, m pral klike, m pral kòmanse mete enfòmasyon pou m al chache moun. Fòk ou konprann ki opòtinite ou gen devan w jodi a, e mwen espere ke avèk chif sa yo ki devan nou la, istwa ke nou montre nou an, nou vin konprann jodi a ki opòtinite nou gen devan nou. E kòm listwa. Ya, gon zanmi, gen de ti kesyon Gelon. Gon zanmi, gon moun ki di konsa ke ekran flou, Marcelus Emmanuelo, misye di konsa ekran flou, l pa konn flou konsa. Men se pa ekran m non Marcelus, se Gelon an k ap share screen ni, donk m pa konnen pwobableman se koneksyon Gelon an. Oubyen se resepsyon misye tou ki ba, m pa konnen paske m pa, men m ap gade l la, an menm tan ke m ap transmèt la, m ap gade sou telefòn pa m, mwen wè trè klè sou telefòn pa m. Paske mwen Ok, donk, Marcelus gen dwa se ou pwoblèm. Gon zanmi ki poze kesyon tou, pa egzanp, lè ou te di, èske ou ka rebay dat kòmsi radyo, jounal radyo, televizyon te vini yo? Rebay dat yo rapidman, silvouplè. Ok, premye, ann retounen dèyè rapid pou moun sa, laprès, 15 jen, sa se premye près ki parèt lan, 15 jen 1836, 1901, on nèg ki rele Marchioni, misye patante sa yo rele premye siyal radyo, misye lanse premye siyal radyo. Aprè 36 an, 1936, 1937, televizyon parèt, sa se premye televizyon, dispozitif televizyon ki te egziste, ok, pandan epòk sa, e entènèt 1995, ok, e nou vin gen email, premye email lan se 2001, 1996, menm peryòd lan, ok, epi Google vin wa trafik pandan menm peryòd lan, li achte YouTube an 2006, e jodi a, an 2005, nou gen Facebook ki te fèt nan dòtwa Harvard avèk Mark Zuckerberg e 3 zan, 3 lòt zanmi. Ok? Donk, e jan nou te di a, pou konprann istwa, sa k fè ke nan advertising, sa k pi enpòtan, tèm li pi enpòtan pou metrize, sa k rele CPM nan, coût par mille, ok? Cost per mille, oubyen coût par mille. Sa di konbyen kòb li koute w pou atenn 1000 moun. Pa egzanp, si jounal jodi a, si chif sa yo, jan James te di a, se pou Etazini Damerik, pou rive a jwenn 1000 moun, si jounal la enprime 1000, si m di ke m vle atenn sèlman 1000 moun, yo di m y ap peye 35 dola pou chak 1000 moun. Ok? Si se yon magazin, se 25 dola pou chak 1000 moun. E sa pral depann ki kantite espas ou vle okipe nan magazin nan. Li depann, ok? Radyo, se 13 dola pou chak 1000 moun. E n ap wè ke chak bagay yo se an fonksyon de peryòd yo aprann. Nou wè ke jounal li pi long, li pi ansyen, magazin vin, li parèt an menm tan pandan menm peryòd lan, radyo vin aprè, li pi bon mache, televizyon. Televizyon pèmèt ke nou atenn plis moun toujou, men li vin pi bon mache, li 12 dola pou chak 1000 moun. Google, jodi an swa, se 8 dola pou chak 1000 moun, men avèk Facebook, nou ap sèlman pale de 2 dola pou chak 1000 moun. Donk, sa vin ba nou posiblite ke nou kapab avèk pou yon ti kras lajan, rive atenn le maximum de moun posib. Men jan nou di an, atansyon, li p ap rete konsa. Li p ap rete konsa. Si ou menm ou pa pwofite de li menm depi jodi an, pou kòmanse bati odyans pa w la, pou kòmanse bati platfòm pa w lan, enben, gen yon jou tankou jodi a, si e tann w ap tann, enben, l ap twò chè pou ou. Dakò? Donk, an nou pati kounye a. Anvan nou antre anndan detay pou nou pale de Facebook, fò nou konprann diferans ki gen nan sa k rele interruption marketing e search marketing. Interruption marketing, se tankou lè yon moun ale li fè marketing pòtapòt. Ok, moun nan ale li frape pòt ou, ann ta pran pa egzanp, lè Temwen Jewova al preche w, ok, yo vini frape pòt la, ebyen menm kote a yo kòmanse ba ou. Se sa k rele interruption marketing. Ou te gen lòt bagay ke w t ap fè, ou gen lòt bagay ou ki te fokis sou li, sa se interruption marketing. Facebook se yon platfòm ki se interruption marketing. Men an menm tan tou, li enteresan paske li pèmèt ke rapidman ou kapab mete mesaj ou an devan kliyan an, san ke w pa oblije genyen pou otan otorizasyon l pou sa. Ok? Sepandan, search marketing, se plis tankou yon moun, pa egzanp, ki achte yon magazin, li ouvè magazin nan yon seksyon an patikilye, paske se seksyon sa ki enterese l, epi li li seksyon sa, egzakteman seksyon sa. Ok? L ale li chèche l. Sepandan, menm lòske interruption marketing nan li ta parèt kòmsi se yon bagay ki ta parèt annuiyan, li gen yon aspè branding ladan, li gen yon aspè kote ou kapab pozisyone mak ou. Paske a chak fwa ke moun nan rive li wè w, chak fwa moun nan rive li wè yon anons ou, ok, li fè yon enpresyon nan lespri l, ok? Li fè yon enpresyon nan lespri l. E nan marketing, li rekoni ke fòk ou fè yon enpresyon, omwen 7 pwen de kontak avèk yon kliyan avan ke l deside konsidere fè biznis ansanm avèk ou. Ok? Sepandan, search marketing, li vin benefisye de efè branding sa, paske yon fwa ke moun nan li vin abitye avèk brand ou, yon fwa ke ou vin etabli yon relasyon ansanm avèk li, yon fwa ke ou vin gen konfyans moun sa, ebyen moun sa li ka monte dirèkteman sou platfòm e li chache biznis ou an, paske li gentan konnen w, li gentan gen konfyans nan ou, e li deside fè biznis ansanm avèk ou. Ok? Jeneralman, moun pral fè biznis avèk ou pou twa bagay. Pa fè. Moun pa fè biznis avèk ou pou youn nan rezon sa yo. Paske yo poko konnen w, yo pa renmen fòm tèt ou, sa se yon bagay ki nòmal, ok? Tout moun pa oblije renmen w, ok? Oubyen, yo poko fè w konfyans ase, ok? Yo poko konnen w, yo pa renmen fòm tèt ou, yo poko fè w konfyans ase, ok? Si yo pa renmen fòm tèt ou, sa se la dernière des choses ki ta sipoze preokipe w, paske sa se nòmal, moun ka renmen w, moun ka pa renmen w, ok? Ou pa oblije fè an sòt ke tout moun renmen w, ok? Men sepandan, ou ka etabli yon relasyon avèk moun nan, fè l vin konnen w, epi etabli, e a mezi ke l ap konnen w, etabli yon relasyon de konfyans ansanm avèk li, e fè an sòt ke moun sa kounye a li deside fè biznis ansanm avèk ou. E se la interruption marketing nan, Facebook, li se pi bon platfòm ki pèmèt nou fè sa, paske nou pa bezwen otorizasyon moun nan pou nou kapab mete mesaj nou devan l, e nou kapab fè sa otan de fwa ke nou vle, men apati di moman ke ou pote valè ba moun sa. Apati di moman ke ou ba moun sa value, ou pote yon valè ajoute ba li, ebyen se sa k pral pèmèt ke moun nan li ba w konfyans, li vin gen konfyans nan ou. Premyèman, ou etabli yon relasyon ansanm avèk li, li vin gen konfyans nan ou, e avèk le tan, ou kapab kontinye bati relasyon sa, e li kapab deside fè biznis ansanm avèk ou. Premye bagay ke m gen lè, fon ti poze. Si w fèk branche la, non pa m se James, se nèg China, mesye ret branche le chiffonnier m avèk Guy Laurent la, nou gon seri la ke n ap fè, ok, seri sa n ap pale de Facebook marketing. Ok, kòman ou kapab itilize Facebook pou lanse biznis ou, pou devlope biznis ou, pou fè biznis ou grandi, pou ka gen plis kliyan, pou fè plis kòb. Ok, donk se yon seri li ye, nou gen premye live la ki se jodi an, n ap fè l chak samdi. Ok, donk n ap gen 4 seri. Donk sa vle di jodi a se premyè seri an, pral gen lòt seri yo. Gon moun la ki poze kesyon, Daniel, li di konsa ke, èske nou ka ba l plis enfo sou ki meyè fason pou l ka fè ads, pou l fè yon ads reach, more organic reach. Donk n ap gen pou n pale de bagay sa yo pwobableman pi devan, pwobableman pa jodi an, ok, paske kounye a la, n ap fè istori an, n ap mete bagay yo an pèspektiv pou ou, pou w kapab konprann, e sa fè fò w gade, menm lè ou ta rive an reta sou live la, retounen gade live la, retounen gade replay lan, paske gen anpil bon enfòmasyon k ap tou la, menm m lage yon seri de bagay ki nou an di la ke menm m pa t konnen, m ap aprann tou. Donk, nou tout la pran ti chèz ba nou, pran kaye nou, pran nòt, ok, se yon seri li ye, donk sa vle di si w gon bagay ou wè jodi an ou pa jwenn li, konnen nan lòt 3 seri yo y ap vini, epi poze kesyon yo tou, n ap toujou note kesyon yo, epi kounye a la n ap fè an sòt ke nan lòt seri yo, ke nou reponn kesyon sa yo, ok, o moman opòten. Donk, si w fèk vin sou live la tou, pataje live la, m wè anpil moun sou live la aswè a la, sa vle di moun yo te vrèman te swaf Facebook lan. Kontinye pataje live la avèk lòt zanmi, fanmi, ok. Donk, m konnen ke nou ti jan ta la, men silteplè pataje live lan, like li, ok, pou Facebook ka ba li, pa ba nou plis reach, paske enfòmasyon sa yo bezwen tonbe nan zòrèy anpil moun ki bezwen enfòmasyon sa yo pou yo lanse biznis oubyen pou yo grandi biznis yo, ke se swa online oubyen offline. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Exact. Answit, ide an tou se mete tout moun sou menm pye, apre sa pou nou scale ansanm. Ok? Donk, ann nou pati depi, ann pran baz yo ansanm, apre sa nou pral scale ansanm, tout lòt kesyon moun ap pale sou organic reach, ok? Sa yo se bagay ke nou pral ba nou nan lòt sesyon yo. Ok? Donk, si nou konprann byen sa ki rele interruption marketing, ok? Facebook se pi gwo platfòm pou interruption marketing. Interruption marketing nan benefis se ke li gen efè branding, plis ke moun nan wè w, plis sa pèmèt ke li vin gen etabli yon relasyon de konfyans ansanm avèk ou, e a mezi ke w build relationship sa sou baz valè ajoute w pote nan vi moun nan, nan vi kliyan w lan, enben, lè sa w ap vin sa k rele, an marketing yo rele sa top of mind, ok? Ou vin yon sa yo rele yon top of mind. Depi moun nan ap panse, li vin panse avè w an premye. Lè moun nan panse China, li panse nèg China, ok? Lè moun nan panse Amazon, li di pwofesè Amazon nan, oubyen li panse jou a rive, oubyen li panse ret branche, oubyen li panse whatever sa moun li panse ki ba l plis value, ki pote plis valè sou marketplace lan. E plis ou pote valè nan marketplace lan, plis tou ou vin valuable, plis ou pral fè plis kòb. Ok? Plis ou pral fè plis kòb. Men sepandan, mantalite anpil moun, se ke yo vle al pran lajan upfront. Yo p ap build value, yo p ap build relationship, yo vle al pran lajan, boom. Kòmsi moun nan li te chita lakay li, li te panse ke gon nèg ki rele Guy, k ap viv nan lakou Bolivi, epi nèg sa t ap tann, li t ap tann nèg sa pou l fè l kado lajan. Sa pa egziste. Ok? Nou pral pale de psikoloji imèn, nou pral gen yon sesyon kote nou pral pale de psikoloji, paske fòk ou konprann psikoloji si w vle reyèlman gen bay marketplace nan value, si w vle reyèlman bati yon brand ki pral pran valè avèk le tan. Ok? Donk, si ou konprann interaction marketing avèk search marketing, Facebook se bon platfòm nan, e search marketing se ta Google. Ok? Yon fwa ke ou etabli relationship la, ou build brand ou an, enben moun nan otomatikman, nenpòt platfòm li prale, l ap vini, l ap chache w dirèkteman. Ok? Bon, m ta renmen di la, Gelon, gon moun ki di konsa ke se pa tout ads yo ki bon mache, li pral depann de rejyon an. Ou wè si ads ou pa bon mache, w ap mal fè l. Sou Facebook, kèlkeswa peyi w ap target la, menm si se Etazini kote ke ads la ta yon ti jan pi chè, si w ap peye kòb ke w pa ta sipoze peye, se paske w ap mal fè l. Ok, pa egzanp, si w ap target, pa egzanp, Ayisyen, keseswa Ayisyen ki Etazini oubyen lòt kote, ou ta sipoze peye cents, ou pa sipoze ap peye dola. Ou mèt di yo, ou mèt di yo, ba misye done yo, ba misye done an, pou misye, ou mèt n ap gen pou nou montre yo, n ap montre yo bagay ke n ap, ou ta sipoze peye cents, ok, ou pa ta sipoze depase 10 cents pou atenn yon moun, pa egzanp, yon Ayisyen, keseswa ki la Ayiti, oubyen kèlkeswa kote li a. Ok, donk si ou menm ou ta wè, kòmsi m pa konn ki moun w ap target, men depi w ap peye kòb ou pa ta sipoze peye, ou ta panse ke w ap peye chè, Ok, donk konnen ke se paske w mal fè l, ou pa fè l dan l'art. Facebook ap di w ke w ap mal fè l. Depi w wè ke w ap peye twòp kòb, Facebook jis di w ke w ap mal fè, ke w ap mal fè l. Definitif, definitif. Li fè w peye kòb, li fè w peye kòb menm paske w pa fè travay ou byen. Exactement. Ok. Men, ann nou kontinye. Kisa, kounye a, si nou konprann sa k rele diferans ant search interruption marketing and search marketing, alò kisa ki, kounye a la, se kisa ki Facebook marketing nan. Ankò yon fwa. Facebook marketing se pa yon syans li ye. Facebook se yon platfòm. Mo kle an nan tèm sa la, se mo sa, mo yo rele marketing nan. Ok? Si w pa konprann marketing, si w pa konprann sikoloji imèn, ok? Facebook te mèt platfòm ki bay pi bon rezilta sou latè, pou ou menm li p ap janm mache. Ok? Paske fòk ou konprann kòman moun reyaji, fòk ou konprann kòman moun yo trigger. Ok? Lè w konprann sa, w ap kapab aplike li a nenpòt ki platfòm ki egziste. Se pral objektif nou pandan sesyon sa. Pou nou, pandan ke n ap montre w baz pou gen, pou etabli, pou gen bon, pou vin avèk yon bon estrateji de marketing sou Facebook, men konprann tou psikoloji ki dèyè sa k fè moun reyaji, sa k fè moun vle fè biznis ansanm avèk ou online, menm lè yo pa konnen w. Alòske ou se yon enkoni, de jou o landemen ou parèt, epi pou moun nan di, ok, m vle fè biznis ansanm avèk ou. Pa atann a sa. Fòk ou prè pou kapab build dabò yon relasyon avèk odyans lan. Dakò? Donk, lè nou pale de Facebook marketing, nou pa sèlman pale de Facebook. Anpil moun wè se sèlman Facebook. Se tout suite de sòt de platfòm ke Facebook gen an. Li enkli Messenger, li enkli WhatsApp, li enkli Instagram e byen si Facebook li menm. E byento, Mark Zuckerberg ya deja di nou ke 3 platfòm sa yo, yo pral entegre ansanm o nivo de mesajri. Ok? Nan tèm mesajri an, 3 platfòm sa yo pral fè yon sèl. Sa se yon opòtinite baba moustach ke nou gen devan nou la, pou nou kapab kòmanse nou tout ki la bati pwòp kominote pa nou sou platfòm sa yo e mennen yo sou pwòp platfòm pa nou. Paske pa bliye, Facebook e biznis pa l l ap regle. Yo jis ba w platfòm nan pou w kapab atenn yon odyans an patikilye. E objektif pa w se pran odyans lan, build yon relasyon ansanm avèk li, bati brand ou e mennen yo sou yon platfòm kote ou menm ou kapab devlope yon relasyon dirèk ansanm avèk moun sa yo. Ok? Donk, lè nou pral, nan tout sa nou pral montre nou la, se sou tout platfòm sa nou menm nou pral ede w, nou pral fè w konprann kòman pou w kapab itilize yo. Paske se tout yon suite de pwogram. Se pa sèlman Facebook en tant que tel, men se tout suite de pwogram ki enkli e Messenger, WhatsApp e Instagram. Ok? E kòman ou kapab wè sa? Lè w pral fè anons sou Facebook, ou kapab wè diferan plasman ke Facebook ba ou kote ou kapab rive atenn odyans lan. Ou gen news feed la, ou gen Instagram feed, ou gen Facebook Marketplace, video feeds, white column, Instagram Explore, Messenger inbox. E jodi a la, nou gen yo kreye yon lòt bagay ki rele Stories. Ok? Donk, e Facebook Stories an rien de tan, yo gen plis ke 400 milyon itilizatè pa jou. Se youn nan pi gwo pwodui ke yo gen ki grandi a yon rit eksponansyèl. 400 milyon itilizatè pa jou. Donk, si w pa p itilize aktivman Stories anndan biznis ou, ou gon yon pwoblèm, ou gon pati nan odyans ou an ou p ap sèvi. E chak plasman, li pèmèt ou atenn yon pati nan odyans ou an, paske gon pati nan odyans ou an ki pase plas swa nan newsfeed lan, newsfeed lan se pati moun nan wè lòske li antre sou òdinatè l, pa egzanp, dirèkteman. Li wè pati sa a, ok, se sa yo rele newsfeed lan, li wè l dirèkteman nan kote mesaj, li wè mesaj zanmi l, kote li wè enfòmasyon sou zanmi l, sou fanmi li, enben li kapab an menm tan tou wè enfòmasyon sou biznis ou, e pou w konnen si se yon anons, w ap wè sèlman l di sponsorisé an fransè, sponsored an anglè, ok, oubyen publicidad an espanyòl pou moun ki ap viv Chili yo, dakò? E ou kapab wè l right column ads yo, right column ads se sa ki parèt sou kote dwat ekran an. Aktyèlman, se apèn sèlman 10% moun ki jiska, ki jodi an la, ale sou Facebook sou òdinatè. Anpil moun, pi la majorite moun, yo jis ale sou Facebook sou mobil yo. E se poutèt sa, mobile newsfeed lan, se li menm ki plis itilize lòske moun ap fè anons sou Facebook, paske se la la majorite moun pase tan. Pifò moun yo konsilte Facebook sou telefòn yo. 98% moun pratikman yo konsilte Facebook sou telefòn yo. E menm patikilyèman lè m ap fè anons, m pa menm dèfwa, m pa menm pran lòt placement yo, m jis pran Facebook mobile feed lan epi m fokis sou li. Ok? Alò, men se pa Se pa vrèman pi enpòtan ki kote placement la, kote ou vle fè li. Jeneralman, nou kòmanse avèk, nou kite yo, nou chwazi tout, epi nou gade sa k ba nou pi bon rezilta, men n ap gen pou nou retounen sou sa nan yon lòt videyo nan semèn k ap vini an. Ok? Donk, nou wè mobile news feed lan, ok? Nou genyen right column ads lan, nou genyen mobile news feed lan, ki se li menm ki youn pi popilè, e se ladan nou menm, e se ladan tou, se la tou ou kapab jwenn kapte atansyon moun yo, atansyon odyans ou an plis. Epi nou gen tou instant articles, ok, lè moun nan antre, li wè yon anons, epi l klike, se sou yon atik, epi otomatikman li ouvè sou ekran telefòn li. In-stream video, sa se yon lòt platfòm kote ke ou, yon lòt placement kote ke ou kapab mete yon videyo kout de 5 a 15 segonn maksimòm, e pandan moun nan ap gade yon videyo, m panse ke sa rive nou tout tan, w ap gade yon videyo sou Facebook, epi otomatikman Facebook kanpe videyo a, l montre w yon piblisite. Ok, se ankò yon lòt fason pou kapte entansyon, atansyon moun, e nou wè ke se yon fason, se sa yo rele interruption marketing nan Facebook, se sou sa l bati menm. Li entewonp ou pou l kapab montre w yon bagay ki evantyèlman kapab kapte atansyon w. E ou menm, nan sa sèlman ou dwe make sure ke w bon ladan. Ou sipoze make sure ke w bon nan kapte atansyon moun. E pou kapte atansyon moun, pou w konn vrèman kòman pou kapte atansyon moun, fò w konn sa k trigger moun, fò w konn sa k fè moun reyaji, fòk ou bon nan sa k rele la psychologie humaine. Ok? Instagram and Facebook Stories, ya nou di nou sa deja, 400 milyon moun itilizatè pa jou. 400 milyon itilizatè pa jou. Donk, se yon bagay ke nou aktivman bezwen itilize anndan pwòp biznis nou. So, kounye a, pou w kapab kòmanse mete baz yo pou w gen siksè sou Facebook e aplike marketing sou Facebook, gen 4 konpozan kritik ke nou menm nou pral wè ansanm avèk ou pandan 4 sesyon sa yo. Audience, creatives, creative se imaj, videyo, testing, ok, paske bagay yo pa gon fòmil ki mache a 100%, fòk ou tout tan ap teste. M ap repete sa, pa gon fòmil ki mache a 100%, fòk ou tout tan ap teste. Teste odyans ou, teste creative ou, teste placement ou, ok? Teste estrateji ou, teste mesaj lan, teste angle mesaj ke w vle fè rive jwenn kliyan. Fòk ou tout tan ap teste, e lè w jwenn finalman sa k mache avèk odyans ou an, ou kapab scale. Ou kapab mete ale de l'avant, ou scale. Kòman nou kapab di scale an kreyòl, James? M pa ka vrèman jwenn yon mo. Ok, men m tèlman pale anglè a. Men gon bagay m ta renmen di, Guilon, pale nan interruption marketing nan. Fò moun yo konprann ke il est vrai que Facebook entèwonp moun nan, paske moun nan pa t vini pou l te gade ads, moun nan vini pou l enjoy li, se yon social website. Ok, sa vle di ke moun vin sosyalize sou platfòm nan. Gen anpil moun ki vini vin divèti yo tou, gen moun ki vin fè nouvèl, men nan lespri sosyal. Ok, donk, pandan se tan moun nan wè yon seri de anons. Men sa k bèl avèk Facebook lan, se ke Facebook tèlman gen data sou itilizatè l yo, li bay moun nan anons ke moun nan t ap chèche a pratikman. Exactement. E si ou menm antanke marketer, ou byen fè travay ou, ok, w ap ede Facebook nan sans sa, paske Facebook li menm li pa vle montre moun nan ads ke l pa enterese avè l. Ok, li vle montre moun nan de ads ke moun nan menm pran ads la kankou se yon obèn, se yon bagay ki sot nan syèl ki tonbe, yon bagay li t ap chèche anlè, l jwenn li atè. Ok, lè ou menm ou fèt, lè ou menm ou konprann, e sa fè pati odyans lan trè enpòtan, pou konprann odyans ou byen, pou met ads lan vrèman devan moun ke sa ap enterese yo, Facebook ap rekonpanse w, l ap bay ads ou an plis reach, paske ads ou an se vrèman ou target moun ki t ap chèche sa w bezwen an. E petèt sa reponn a kesyon moun ki t ap pale sou reach lan, moun ki te fè kesyon reach lan, ou gentan ba l yon eleman de repons la. Exactement. So, sa vle di ke menm lè w entèwonp moun nan, moun nan twò kontan w entèwonp li. Ok, donk lè kounye a la w entèwonp moun nan e moun nan fache, li pa kontan, se paske ou met mesaj lan devan movèz odyans lan e Facebook penalize w pou sa. Facebook pa ka di w pa fè ads. Swa w met mesaj lan devan movèz odyans lan, oubyen mesaj lan pa touche kote l sipoze touche kliyan. Ok. Definitif, definitif, definitif. Donk sa vle di ke ou menm, anvan w kòmanse depanse kòb, ke se swa nan, ke se swa marketing nan, ok, sitou nan interruption marketing, yon platfòm tankou Facebook, Instagram, et cetera, ki se interruption marketing, e ou sipoze konprann, ok, ki moun ki bezwen sa moun, ki moun ou pral target, epi kisa moun sa yo bezwen. Ok, epi kounye a pou bay moun nan egzakteman sa yo bezwen. Lè w entèwonp li, moun nan di, kèt mesye, gade yon bagay m t ap chèche anlè a, m jwenn li atè la, mesye, sa enteresan, sa enteresan. Epi kounye a la, moun nan pote boure sou whatever sa w ap ofri l lan. Ok? Donk, fò nou konprann sa, pou n pa panse kòmsi w entèwonp moun, paske mo entèripsyon an gen sans kòmsi moun, ou fè moun nan yon bagay li pa t enterese, epi moun nan quick, li bezwen kite. Ok, piga moun yo bay konotasyon negatif sa, se senpleman ke ou pran yon espas, ou gen yon espas pou kapte atansyon moun nan, men ou ka, fòk an menm tan tou sa w ap di an, li gen relevans pou moun nan. Fòk li relevant. Definitif. Si li pa relevant, enben, si li pa relevant, sa w ap ofri moun nan, enben, otomatikman Facebook pral penalize w, w ap wè ke kou ou pral ogmante, ok? Ou kapab menm wè tou ke Facebook li diminye reach ou, e kòm li diminye reach ou, l ap fè w peye plis kòb. Ok? Se konsa l penalize w otomatikman. Ok? Se pou sa, depi w wè ke kou sou anons ou sou Facebook, donk n ap gen pou nou pale de sa, men depi w wè kou ap ogmante, se li vle di youn nan bagay sa yo. Swa creative ou pa bon, sètadi ang ou itilize, imaj, videyo, yo pa kapte atansyon odyans lan, odyans lan pa santi ke yo idantifye yo, swa odyans lan menm ke ou fè segmantasyon li, ou mal fè l, ok? Swa se youn, oubyen senpleman òf lan pa enteresan. Ok, si se yon òf ke w fè, òf li otomatikman li pa enteresan. N ap gen pou nou tounen sou sa. Men tout sa jan m di yo, yo baze premyèman sou konprann odyans ou an, konprann kliyan w lan. Ok, e yon bagay ke yo itilize anpil nan tèm nan sa ki rele marketing digital, se sa yo rele yon buyer persona ou customer avatar. Ok, se di, mete w nan plas, sou moun, m pa konnen si nou te wè an 2012 fim yo rele Avatar lan, enben mete w nan plas kliyan, chèche konprann, ok, kliyan sa kiyès li ye, sa l fè lè l leve le maten, èske l gen timoun, li marye, l divòse, èske se yon moun li gen, li pèdi yon moun ki te pwòch li, lè l ap manje, a kisa l ap panse, lè l ap kondwi, a kisa l ap reflechi, ok, kisa ki vrèman domine jounen moun sa, e kòman pwodui pa m nan, oubyen sèvis m ap ofri an, kapab ede l atenn yon rezilta B ke l ap chèche. Jodi a l nan yon sitiyasyon A ki endezirab, ke li pa satisfè ansanm avèk li, li fristre pa sitiyasyon sa a, men m pral mennen l nan sitiyasyon B, kote m pral pwodui pa m nan, se pral veyikil evantyèl ke l pral itilize pou l rive a reyalizasyon sitiyasyon ideyal ke l ap chache nan pozisyon B an. Donk, fò w kapab vrèman etabli bagay sa. Nou te fè yon live kote nou te pale de sa k rele Customer Value Optimization, ok? E m panse ke live sa enpòtan pou nou ta regade li, e petèt n ap gen pou nou retounen sou li anpil, paske li gen anpil sans, li gen anpil relasyon, li konekte anpil avèk sa k rele Facebook Ads e marketing an jeneral. Paske se lè w konprann sa k rele kòman pou bay kliyan plis valè, kòman w kapab mennen l de A a B, e wout ke w fè ansanm avè li de A a B, plis valè ke w bay nan entèval ke w fè ant kliyan mennen l de A a B, enben plis kòb ou kapab fè nan pwosesis lan. Ok? Se osi senp ke sa. Osi senp ke sa. Gen yon zanmi ki rele Jennifer, li di konsa ke, aparamman, l ap pale de Facebook Ads la, li di konsa ke gen anpil moun ki gen small business li pa mache pou yo. M ap di w ankò, wè si Facebook pa mache pou ou, se ke ou mal fè l. Paske Facebook pa ka pa mache, mesye, yon platfòm ki gen 2 milya moun kòmsi sou li, ou pa ka di m kòmsi ou pa ka jwenn atansyon moun ki enterese avèk sa, sa vle di ou mal fè sa w ap fè a. Paske se la moun yo ye. Ou wè sa m vle di w lan? Donk sa vle di ke amwen ke pwodwi w lan pa gen moun ki enterese avèk pwodwi w lan, sa vle di w ap vann yon bagay kòmsi moun pa enterese ansanm avè l. Ok? Donk, men se pa gade pou gade pou di non Facebook marketing pa mache. Se swa pwodwi w lan pa bon, ok, oubyen w ap eseye vann pwodwi w lan avèk moun ki pa enterese ansanm avè l, ou target move moun yo, oubyen ou target bon moun yo, men w pa ba moun nan sa l ap chèche a. Ok, donk, òf la pa enteresan. Ok, donk sa vle di ke fò gade youn nan bagay sa yo, paske si Facebook pa sipoze pa mache pou ou, li enposib. Si Facebook pa mache pou ou, w ap mal fè l. Definitivman, li enposib paske pa gen lòt mwayen la, kòmsi m ta di w ki pi bon mache pou atenn moun, keseswa online oubyen offline. Ok, pou biznis ou, sa vle di biznis an liy oubyen biznis offline, se Facebook. Donk si Facebook pa mache pou ou, sa vle di radyo p ap mache pou ou, televizyon p ap mache pou ou, lòt bagay yo p ap mache pou ou paske yo pi chè. Yo pi chè, egzakteman, egzakteman. Ok, donk, nou gen konpozan kritik sa yo, se sou konpozan kritik sa yo ke nou pral detaye ba ou nan 4 lòt sesyon yo, ke nou pale yo, audience, creative, testing, scaling, nou pral vrèman chita, nou pral montre w sa k rele yon graduation framework. Mezanmi, bagay yo pral anpil, bagay yo pral anpil. So, make sure ke ou souskrip pou w pa pèdi ankenn nan seri sa, paske seri sa, se li k pral vrèman mete nan men w kòman ou kapab itilize Facebook, ke se swa w ap fè dropshipping, ke se swa w gen yon small business ou vle push sou rezo sosyo, ke se swa biznis ou li ap pran kou, ou ta vle compete avèk konpetisyon, menm lè ou nan niche ou gen yon big competitor, that doesn't matter. Ok? Se pa konpetisyon ki enpòtan, se ou menm ki sa w bay audience lan. Se moun ki pote plis value sou marketplace lan e li k toujou genyen. Ya, e Daniel byen di sa la, wi, li di konsa ke ganye konfyans kliyan dabò epi apre sales yo dèyè. Donk, m panse Daniel trè konprann li la, li byen konprann li. Felisitasyon Daniel. Exactement, trè trè byen. Ok, an nou kounye a nou kontinye. Kounye a, kisa w bezwen pou kòmanse? Mezanmi, m ap revele bagay lan la aswè a, ok? E menm si nou ta pral, sa ta fè ke nou menm nou pral lanse yon kou, e nou pa fè kòb. Se pa pwoblèm, se pa pwoblèm. Se pa pwoblèm. Men mwen tou ba nou li, ok? Facebook gon platfòm ki montre w kòman pou itilize Facebook. Li rele Facebook Blueprint. E m mete lyen an la pou ou. Ou jis bezwen ale sou facebook.com/blueprint. M pral ladan pou nou, pou nou wè li. Ok? Pa gen sekrè nan fè kola, si te gen sekrè, pa gen sekrè ankò. Ankò. Ok. Men bagay la, mezanmi. Men m gen l an espanyòl. Oh, li an plizyè lang alò. Li an plizyè lang. W ap mete l nan lang ou pi alèz la. W W ap mete l nan lang ou pi alèz la. Li pa an kreyòl sèlman, men l an fransè, l an anglè. M kwè m gen l an kreyòl. M kwè m gade la. Non. L an fransè, l an espanyòl, li an pòtigè, li an anglè. Donk, ke w Brezil, ke w Chili, ke w Ayiti, ke w an Frans, whatever kote w ye a, jis ale la. E si w vle, jis, men sa w fè. Pran sètifikasyon an. Men, ou vin yon Facebook expert. Si w vle rele tèt ou Facebook expert, jis ale la epi fè sètifikasyon an. Ban m mete l an anglè pou moun. Genlè m pral fè, m pral fè, m pral fè li, m pral pran ti tan m chita m fè li. M poko fè l non. Ki bezwen wè l yo. Ok, m tou bay li, m tou ba nou li, pou nou pa konprann ke n ap kache nou enfòmasyon, paske se pa sa k enterese nou. Nou jis vle ede w. Ok, paske menm lè nou menm nou ta lanse yon kou, paske kou nou pral lanse la, li pral baze sou eksperyans pa nou e ou ka benefisye de eksperyans pa nou. Ok, men sepandan, si w vle konn kòman pou kondwi, si w vle konn bon nan kondwi, chanje vitès, pase de premye a dezyèm a katriyèm a senkyèm, e pa kondwi otomatik non. Moun k ap kondwi otomatik pa konn kondwi, toujou di James sa. Paske misye sèl otomatik. Ah wi, moun tankou m yo, moun tankou m yo. Nou poko chofè. Nou poko chofè. M ap pale de moun k ap kondwi manyèl, ki ka fè bon woule, fè machin nan patinen. Ok? Men kote pou ale. Men kounye a, si w vle kondwi Ferrari, menm jan James te ale la, li voye foto ban mwen fè tiz la, ban m tiz ap kondwi Ferrari, la l fè kous a machin Ferrari, enben se sa kou pa nou an pral gen. Kou pa nou an pral montre w kòman pou ale dèyè Ferrari an. Men menm voye w la, al aprann kondwi machin dabò. M pa pral mete w dèyè yon Ferrari si w pa konn kondwi. Ya, definitif. Al aprann kondwi dabò. Si w pa konn konprann kòman pou kondwi, m pa pral mete w dèyè yon Ferrari, w ap tiye yon moun, w ap tiye tèt ou tou. Ok? Donk la, men kote pou ale a, mezanmi. Facebook.com/blueprint, tout kou yo la. The Essential Guys of Facebook Ads. Kòman pou kreye yon paj pou gwo biznis ou. Facebook post. Growing your business with Instagram. How to advertise on Instagram. How to create an ad on Facebook. The Essentials Guide to Finding Visuals for your ads. Ok? Kòman pou seleksyone right objectives. Sa se yon bagay ki trè enpòtan. Si w pa konn kòman pou seleksyone bon objektif pou jwenn odyans lan, w ap tire, w ap choute, epi w p ap janm, kòman yo di bagay la? W ap tire nan tou, ou p ap janm rive a objektif ou an. Ok? Definitif. How to find your customers on Facebook. Gen moun ki gen pwoblèm avèk sa. Ok? How to get started with Facebook Ads Manager. Mezanmi, tout bagay yo la, just klike sou bouton Get Certified, w ap vini yon Facebook Certified Expert. Ok? Bon, sa vle di la, w ap konn kondwi, w ap konn kòman pou kondwi. Depi w fin konn kòman pou kondwi vitès, lè nou menm nou lanse kou pa nou, n ap di w kounye a si w vle kondwi yon Ferrari, vini kounye a nou menm n ap montre w kòman pou nou kondwi Ferrari, paske se avè l nou devlope biznis Amazon nou, se avè l nou devlope dropshipping business nou. So, si w vle vrèman konn kondwi premye Ferrari, se sa nou menm nou pral fè. E se poutèt sa nan seri sa a, objektif nou se ba ou baz yo pou w kapab make sure ke w kapab manage bagay yo de prè, pou pran Ferrari an, pou jis pase ansanm avèk li, epi pou crush konpetisyon w lan. Definitif. Donk, sa, ou menm la ki vrèman enterese avèk Facebook, ou bezwen konprann Facebook, sitou Facebook Ads, sa vle di anons sou Facebook, piblisite sou Facebook, Gilon an ba nou ba la, l an fransè, l an espanyòl, l an anglè, bon, li pa an kreyòl malerezman, ok, donk, men nou menm nou pratikman ap ba nou vèsyon kreyòl pa nou an, n ap ba nou tout baz yo pandan seri 4 videyo sa yo, 4 samdi, ok, pratikman yon mwa, n ap ba nou enfòmasyon, n ap ba yo enfòmasyon an kreyòl, men sa pa anpeche ke ou menm, pandan semèn nan la a menm, e ou ale ou kòmanse fè bagay la, e sa k enteresan, li bon pati pou sètifye, ou ka pase egzamen. Ou wè sa m vle di nan, donk, lè w gen chak ane. Si w vle kenbe sètifikasyon an, chak ane fò w bay egzamen. Se chak ane. Chak ane fò w bay sètifikasyon an. Ou menm ou ka vin devlope yon ajans marketing. Exactement. Kote ke w ap ede yon seri de moun kòmsi pou fè Facebook ads yo pou yo. E w ap ka di moun nan, non, ou son expert sètifye pa Facebook. Exactement. Ok, donk sa vle di ke nou ba w blueprint nan la, jan di, nou ouvè je w la sou sa. Donk, men menm pèsonèlman, m pa t twò konn bagay sa. M pa t konn pati kòm sètifikasyon an. Se yon bagay menm pèsonèlman m poko fè, ke m pral fè. Ou wè sa m vle di w lan? Donk, paske se social proof li ye. Ou di moun nan, non, ou gon badge, ou son expert sètifye. Ok, pa Facebook. Donk, monchè, son avantaj barbe moustache. M panse ke nenpòt moun la ki sou live la, aswè an la, ki, ke sa enterese l, paske sa pa oblije enterese tout moun, men ke sa enterese l vrèman vre pandan semèn nan la, degaje w kou mèt Jan Jak pandan semèn nan oubyen semèn k ap vini yo, monchè, degaje w pou gen sètifikasyon sa. M panse ke nan fen seri sa ke nou menm n ap fè an, ok, nou pral pale avèk moun yo la, nou pral wè konbyen moun ki gentan fè sètifikasyon sa, epi ki ekspè sètifye an Facebook. Ok, m ta renmen wè kòmsi pou nou gen kominote sa, epi tout moun la ki ke sa enterese pou yo di non, James, Guy, E mèsi dèske w te ouvè je nou sou bagay sa a. E aktyèlman la, nou se ekspè sètifye. Ok? E Facebook ba nou badge nou, nou sètifye. Donk, m ap tann sa nan men nou. E sa t ap fè m plezi anpil. M panse sa t ap fè Guy plezi tou. Donk, ale fè sa. Egzakteman. Mèsi anpil. Ok. Bon, nou ba nou bagay la la, m te di nou sa deja, pa gen anyen n ap sa kache nou, pa gen sekrè nan fè kola ankò. Ok. Donk, kounye a, an nou pati, nou konprann bagay yo, sa se premye bagay w ap bezwen an, e m tou di w li se premye bagay w ap bezwen, paske menm nan kou pa nou an, nou pral montre w dèyè yon Ferrari, m prale vit ansanm avèk ou. Menm avèk James, e vole m pral vole. Donk, si w vle vole byen, si w vini, ou pa konn, ou pa gen blueprint yo, ou pa gen baz yo, ou pral vin kase dan w. Ok? Paske nou menm nou pa prale montre w kòman pou fè paj, kòman pou vle kòmanse. Non, nou pral montre w sa k mache, nou pral montre w devlope estrateji, nou pral montre w marketing aplike a Facebook, konprann sikoloji ki dèyè sa, sa k fè moun trigger, sa k fè moun aji. M pral ba w 3 liv yo, 3 liv yo nan fen live lan la, m pral ba w 3 liv sa yo ke w sipoze li, ou sipoze achte yo. M pa al pirate yo, achte l. Paske kòb ou depanse a, w ap ba l plis valè. Ok? Yeah, definitivman. E konsa. Dezyèm bagay lan, apre ou fin gen Facebook Blueprint lan, Business Manager. Donk, nan Facebook Blueprint lan, y ap tou montre w kòman pou set up Business Manager ou, ok? Gon fason pou set up li, epi apre sa, w ap bezwen pou konfigire, twazyèmman, konfigire epi enstale pixel Facebook lan, ok? Epi katriyèmman, w ap bezwen yon fan page oubyen yon website, ok? Nou menm, nou pral pase yon pakèt tan pou nou pale w de sa k rele pixel Facebook lan nan ti seri sa a ke nou pral fè an, pou konprann kòman l fonksyone e pou wè enpòtans li tou. Ok? Youn nan bagay ke mwen rete kwè, anvan ou kòmanse fè biznis sa, anvan ou kòmanse fè anons sou Facebook, make sure ke ou gen de bagay sa yo. 1, ou gen yon pwodui oubyen yon sèvis de kalite. Si ou gen yon pwodui ou yon sèvis ki son fatra, pa pèdi tan w al fè anons sou Facebook. Ok? Make sure ou gen yon pwodui oubyen yon sèvis de kalite. Men m asime ke nou gen yon pwodui oubyen yon sèvis de kalite. Ok? Epi bon moun ki di w pale vit, Guy Laurent, m gen reson Tourrex ba yo tou. E pa fòt mwen non, menm jan a James, m tande an Tourrex. Ya, lè n ap gade videyo, lè n ap tande yon seri de odyo, nou speed li, nou speed li pou nou ka konsome plis enfòmasyon nan mwens tan. Donk se sa fè nou pale rapid. Men gen replay lan, ou ka poze li nan replay la, la nou live, ou pa ka poze. Men apre, regade ba la, epi ou menm tou kòmanse abitye 1.5, 1.25 S, 1.5 S, 2X, ba yo tou, paske w ap konsome plis enfòmasyon nan mwens tan. Ok, nou konseye w sa tou. Ok, donk, si w gen kat bagay sa yo an plas, ok, al pran blueprint lan, set up fan page ou, kòman, epi, nou menm nou pral montre w kòman pou fè business manager, kòman pou vrèman konfigire li byen, epi konfigire, epi enstale Facebook, pixel Facebook lan, nou pral montre w sa k pixel la, kòman l fonksyone, e ki power ki gen dèyè pixel la. Paske si w pa itilize pixel Facebook lan, you're losing a lot of data. Ok? Ou jis ap pèdi kòb sou Facebook. Ou jis ap fè Facebook kado lajan. Ok? So, fòk ou vrèman konnen kòman pou vrèman itilize Facebook, pixel Facebook lan, e fè l travay pou ou. Paske lè pixel sa li fired up, epi li kòmanse konprann odyans ou an, li kòmanse travay pou ou, li jis tounen yon money machine. Ok? L ap jis tounen yon machin k ap ba w lajan, paske Facebook gen plis data ke nenpòt ki moun sou odyans ou an, li konn sa k fè yo, sa k fè yo reyaji, e li kapab ale mete pwodui w lan oubyen sèvis ke w vle prezante a egzakteman devan moun ke l konnen ki gen plis pwobabilite ke l pral vle fè biznis ansanm avèk ou. Ok? Ok, gon zanmi m ap reponn kesyon byen rapid la, Guy-Laurent, antre parantèz, gon zanmi Agenor, misye, m kwè misye Repiblik Dominikèn. An pasan, m ap Repiblik Dominikèn du 20 au 25 an septanm mwa sa, ok, donk semèn pwochèn. Men jodi an la, m ap pran avyon m pou m al Miami, ok, m ap Miami, m ap rive Miami demen, le 16. Donk, apre sa, le 20, m ap Repiblik Dominikèn. Donk, Agenor poze kesyon an, li di konsa ke konbyen kòb ou fè lè w fè yon live sou Facebook, konbyen vi pou ta genyen pou yo peye w. Facebook gen yon pwogram ke mwen enskri nan pwogram nan, men m poko vrèman aktive li. Ok, kote ke ou ka fè piblisite nan videyo yo. Ok, donk, sa, imedyatman ke ou enskri, ou gen fan page ou. Ok, m pa sure konbyen minim, m kwè fò gen yon minimòm 1000 moun sou paj ou, oubyen yon bagay kèlkonk. Konbyen mil? Konbyen moun? 10 000 followers, kounye a li ye. Fò gen 10 000, oh, m te panse 1000. Ok, 10 000 followers pou genyen. Ok, donk, epi pou nou ka aktive, ou ka aktive opsyon sa. Men sa pou konprann, e kòb Facebook pral ba ou, E pa kado l fè l kado. Ya, e se pa gwo kòb tou, ok? E sa ki pi enpòtan, se devlope kòmsi relasyon avèk followers ou yo, yon fason kòmsi pou yo apresye w, epi pou yo renmen w, pou yo fè w konfyans. Ok, epi kounye a la, se lè sa ou menm w ap kapab vin avèk des offres, des choses ke yo menm yo enterese. Ok, paske depi w ap tande yo, moun nan ap di w sa l enterese. Pa egzanp, jodi an la nou fè, jodi, Guy Laurent ta pral pale de yon lòt bagay. M di Guy Laurent, non, moun yo ap mande Facebook Ads. Donk se Facebook Ads la pou nou ba yo. Epi Guy Laurent di, ok, m pral prepare l. Epi misye prepare l lontan rekò, epi misye pote sa a ba nou la jodi an. Ok, donk, sa vle di ke fò w tande follower yo. Donk, ou ka, byen antandi, rantre nan opsyon kòmsi ou lè w fè Facebook la, lè w fè videyo, jan de bagay sa yo, m kwè yo mande w minimòm 3 minit, fò videyo lan dire minimòm 3 minit. Ok, donk, men ou vrèman kòmanse touche se lè w fè videyo ki plis ke 10 minit. Ok, paske lè sa yo, 15 minit. Ok, donk sa vle di ke lè w fè sa, ou ka fè yon ti kòb. Wè sa m vle di w, men menm pa egzanp, nou ta sipoze wè lè nou gade videyo m yo, nou pa wè okenn ads ladan yo. Paske m poko woule ads lan. M panse ke fò m ta kòmanse ba nou plis valè toujou. Apre sa, kou nan pwoblèm, apre kèlke mwa oubyen apre 1 an, m ka kòmanse woule ads. Ok, men se pa sa k priyorite m vrèman. Pandan yon peryòd 90 jou, fòk ou gen yon kantite de vizyalizasyon sou videyo a. M kwè 300, m kwè 30 mil, 30 mil oubyen 300 mil, m pa sonje egzakteman. Men yo gen yon kantite moun ki sipoze wè videyo pou yo kòmanse renimere w. Donk, si w vle fè l tankou yon business model, m pa kwè se yon bagay ki ou kapab vrèman, kòm ta di, bati yon biznis, e panse ke w pral fè kòb avèk li. E just make sure ke w kapab kreye yon pwodui, ke w konnen odyans, ke w konnen moun bezwen, epi chache odyans lan. E apati de moman ke w kòmanse bay moun yo value, l ap vin yon side business, kòm ta di, yon revni pasif, ok? Paske pandan w ap bay moun yo value, epi si w monetize li tou de aprè, epi gen moun k ap wè, gen moun k ap gad videyo, k ap gade videyo yo, enben, ou wè ou kapab fè yon pakèt kòb. Gen gwo platfòm tankou Business Insider, BuzzFeed, yo fè yon pakèt kòb, ok? Men platfòm sa yo tou, yo gen millions of followers, ok? Yeah, exactement. Fò pa bliye sa. Donk, anvan w bati followership sa, pou w kapab bati following sa sou Facebook, it's gonna take you time. Li pral pran tan, brother. Donk, so, e si se sa w ap baze pou wè pou w bati yon biznis, epi ou pa wè lajan, epi ou pa gen vrèman yon bagay k ap drive ou, you're gonna give up. Yeah, exactement. E pa manti. E pa manti. Yeah. Se pa meyè business model. Se yon cerise sur le gâteau li. Ok, donk sa vle di ke w ap fè kòb lòt jan, epi pou nou gen dwa fè sa, ou mete yon cerise sur le gâteau. Men, si w pral pran kòmsi ou pral vrèman bay, fò gen anpil volim, e le tan pou arive a volim sa, l ap koute w, ok, ke se swa an tan oubyen an arjan. Donk, se pa meyè business model la, ok? Exactement. Bon, m panse ke, Gilon, m pa konnen si w ap di yon dènye bagay la, apre sa pou nou fèmen, epi n ap serye. Sa se sa nou bezwen, mezanmi, se te dènye slide lan, ok? Donk, ale sou Facebook Blueprint lan, epi la, pòt lan ouvè, samdi pwochen, nou pral kòmanse, nou pral met bagay sou ou, jan m wè Junior Exilus di li, gen bagay, enben, nou pral wè bagay apati de samdi pwochen. Ase, donk, prepare w. Ok, mèsi Junior. Junior di l pataje live la nan 3 gwoup la, yon sèl gwoup gen 33 000 moun sou li. Ok, donk m panse ke menm lè moun yo pa ta vini kounya la, m panse ke moun yo pral wè sa pi devan. Ok, lè yo resevwa mesaj oubyen notifikasyon, et cetera. Donk, menm lè live la ta fini, yo ka toujou gade replay lan. Ok, donk se trè enteresan. Mèsi dèske w te branche. Nou menm la menm fò m ale, e Gilon an prale tou. Donk, nou fè premyè seri sa, nou di nou se yon seri ki ap gen 4 videyo la, l ap gen 4 live. Donk, sa vle di jodi an nou fè premye an, samdi pwochen n ap gen dezyèm nan. E m panse ke n ap fè efò kòmsi pou nou ta fè l kòmsi bokou pli, pi bonè, yon ti jan pi bonè. Paske gen moun la ki di pou nou fè l yon ti jan twò ta, eskize nou. Se pa fòt nou. Donk, ret branche, mèsi dèske w te branche. Ok, mèsi dèske w te branche. Nou vrèman kontan ke nou pote enfòmasyon an pou nou, paske Gilon gen anpil konesans nan tèt li, e m panse misye pral depoze yo sou nou. Ok, e ke lè nou menm n ap vin avèk kou Facebook nan, n ap gentan gen yon odyans ki prè, ki mûr. Ok. Gon nèg ki di li pataje la nan 30 gwoup. Mèsi anpil, mèsi anpil. Non, paske misye wè valè sa n ap bay. E misye wè valè sa n ap bay la, misye ta renmen moun yo, donk misye gen kè a, kòmsi l ta renmen wè plis moun gen enfòmasyon an. Paske nou plis ki gen enfòmasyon sa, n ap bati yon trè bèl kominote, nou menm kòmsi k ap fè kòb avèk entènèt lan, k ap itilize Facebook pou biznis nou. Ok, donk, Facebook lan li menm kòmsi li pa yon kè kòmsi atou. Sètadi kòmsi se pa li menm kòmsi ki pral geri biznis ou, se biznis, si òf ou pa bon, ou fè Facebook, e li pa pral fè òf ou vin bon otomatikman. Donk sa vle di fò w gen yon bon òf dans un premier temps, ok, men kounye a la n ap montre w kòman w kapab drive traffic sou òf ou kounye a la pou eklate biznis ou. Jean-Luc Toussaint yon kesyon la, m ta renmen reponn kesyon sa anvan n ale. Misye di, valè sa se kòman m pote l ak kliyan. M ap ba w rapidman sa w kapab fè. Gen yon platfòm, ou kapab kòmanse wè ki kesyon moun yo poze. E evantyèlman ou konn kliyan w yo deja, ok? Ou konn kisa k pi enpòtan pou yo, ki pwoblèm ke yo gen. Ebyen, kòmanse mete sou papye ki 5 fason m kapab rezoud pwoblèm sa, epi kòmanse mete 5 videyo online sou Facebook. Anrejistre, pran ti kamera w, ok? Pran kamera w epi kòmanse pale. Osi senp ke sa, frè mwen. Ok? Pran, chèche idantifye 5 gwo pwoblèm ou konnen kliyan w yo genyen, epi idantifye 5 fason w kapab rezoud, ede yo rezoud pwoblèm sa, epi w ba yo l step by step, sa gentan fè w 25 videyo ou ka kòmanse mete anlè. 25 videyo ou ka kòmanse mete anlè, epi kòmanse run ads sou Facebook sa yo, vin omniprezan. Sa m pral montre w, nou pral jis montre w kòman pou w vin omniprezan. Ok, menm jan James Noël omniprezan, li sou Facebook, li sou Instagram, li sou YouTube, li sou Twitter, tout kote a, ok, ebyen, se sa k rele, w ap vin yon chifonye tou. Pwochen chifonye a se pral nou menm. Se pa James sèlman ki pral chifonye. Donk se sa k objektif lan. Si w kapab vin omniprezan, enben otomatikman moun pral vin wè w plis, y ap vin fè w, y ap vin gen plis konfyans nan ou, pote valè, ou pral pote valè apati de kesyon sa ou pral kòmanse ede kliyan an reponn. Ann pran, ban m ba w egzanp senp. Ann ta di ke w gen yon pwodui ki ka ede moun bati, ou vle ede moun pèdi pwa. Ok? Ou vle ede moun pèdi pwa. Ann ta di ke big offer w lan se ede moun nan pèdi pwa de fason konstan pou l atenn yon pwa ideyal. Ann ta di ke w vle kliyan w lan di ke bon, m ta renmen pèdi 40 kilo. Kòmanse pa montre l kòman pou l pèdi 4 kilo. Si w montre l kòman pou l. Anfèt, ann pran lòt egzanp. Mwen wè gen yon nèg la ki toujou ap vin sou live nou yo. M pa renmen kòmsi bloke moun. Men misye ap promote yon bagay ki rele Karat Bar. E yon nèg kòmsi ki gen yon biznis konsa ki li pa ta oblije vin sou live nou yo pou l ap pede poste bagay sa. Kòman misye ka fè? Kòman misye ka fè pou l itilize Facebook Gelo an? Bon, premye bagay la, m t ap kòmanse montre misye ki benefis ki gen Karat Bar la pou odyans lan. Epi kòmanse chèche poukisa moun pral vle fè bagay Karat Bar li an, ok? Poukisa moun ta sipoze enterese ansanm avèk li. Epi chache ang pou l prezante l bay odyans lan. Epi fè videyo pou l pale de ki ang pou l jwenn moun sa yo. Epi omwen mete 5 videyo konsa, epi woule ads sou yo. Osi senp ke sa. Èske misye ta fè FAQ tou, kòmsi kesyon repons? Wi, l kapab fè yon sesyon kesyon repons. Pa egzanp, si moun yo pa konnen sa k rele Karat Bar la, sa w di a se yon ekselant ide pou misye. Si moun yo pa konprann sa k rele Karat Bar la, misye kapab di, ok, sa k rele Karat Bar la, poukisa moun itilize li. Paske anpil moun gen dwa pa vle fè biznis la paske yo pa trust, paske gen anpil, ou konnen gen anpil fake, gen yon pakèt scam deyò a. Paske youn nan bagay, fò misye konprann kisa k pral fè moun pa vle fè biznis ansanm avèk mwen. Reponn kesyon sa. Yo ka panse se yon scam. Yo pa konnen m, sa se youn. Yo pa trust mwen, sa se de. Sa se twa. Ok? Yo pa konnen sa k rele Karat Bar la. Èske Karat Bar la vrèman gen moun ki fè biznis, ki fè kòb la ansanm avèk li? Ok? Donk, si misye vle fè l konsa vrèman, mwen misye di l ap ede moun fè richès avèk Karat Bar. M pa konnen. Ou èske w fè richès deja? Èske konbyen kòb ou fè deja? Egzakteman. Si w fè l dabò ou menm, enben demontre l. Paske gen twa fason w ka vann. M toujou di moun sa. Ou kapab di jan w bon. Sa di mwen bon, m sesi, m sela. Tout moun ka di sa, nenpòt moun ka di yo bon. Ou kapab kite lòt moun di jan w bon. Sa se sa yo rele referral la. Sa se yon bon fason pou jwenn moun k ap pale de ou, k ap fè piblisite pou ou. Ok? Ou ka demontre jan w bon. Ok? Nan tou lè twa, m rekòmande w twazyèm nan. Demontre l pito. Lè w fin demontre l, wè sa w ap gen kredibilite, w ap transparan, moun ap kwè w e y ap vle fè biznis ansanm avèk ou. E demontre an se pa nesesèman montre ki machin ou woule, kote w ap viv, kote w ap vwayaje. Mwen, m pa di nou pa fè bagay sa yo. Ok? Ou demontre lè w montre value pa w marketplace lan. Paske m ap di w, m ap di w yon bagay, siksè kite tras. Ok? Lè moun nan ap pale, li fè siksè, li konn sa l ap pale a, li di w li, ou kwè ke moun nan konn sa l ap pale a. Osi senp ke sa. Yeah, So, definitif. Guys, so guys, se sa, men mwen rekòmande nou. Menm lè ou vle vann Karat Bar, menm pa konnen Karat Bar la. Men petèt sa te ka enterese m, sa te ka enterese James, se businessman nou ye. Ok? Men, premye bagay lan, se montre m, ok, sa k Karat Bar la, poukisa m ta sipoze fè biznis sa, ok? Èske se yon bagay ki trustworthy, ok? Demontre m li, epi osi senp ke sa, ok? Mesye, anfèt, sa m ta ka di nou, se pa tout bagay nou wè kòmsi bagay, Blandine nou pral fè kòb, jan de bagay sa, epi nou panse kòmsi nou rantre ladan l e nou pral fè kòb vrèman. Fò nou trè edike tèt nou nan sans sa. Ok, gade de kisa ke moun yo ap pale an. Ou gen dwa eseye l ou menm, gade pou wè èske ou menm w arive fè kòb ansanm avè l. Ok, èske ou wè potansyèl oubyen ou wè lòt moun ki fè kòb, oubyen menm lè ou pa ta fè kòb, ale pran lòt moun ki fè kòb for real. E pa moun kòmsi k ap pale. For real, epi kounye a la ou gen dwa mennen moun nan fè yon live avèk moun nan. Ok, e ke kounye a la w ap pale de sa, oubyen fè yon seri de videyo, paske ou menm ou gen dwa pa ekspè la, ou ka ale ou entèvyouwe yon ekspè. Pa egzanp, mwen menm mwen fè yon kou, nou fè yon kou la sou Fiverr, ok, men nou pran yon moun ki konn Fiverr an, epi nou fè kou ansanm avè l, epi li fè kou an. Ok, nou menm li ka pale de Fiverr, nou menm nou pa ka pale de Fiverr, nou ka pale de Fiverr antanke konsomatè, moun k ap achte sou Fiverr, men nou pa ka pale Fiverr kont yon moun kòmsi ka, alò ke nou ta fè figi nou di, nou parèt kòmsi n ap pale de Fiverr, epi moun t ap wè sou blòf nou ye, epi yo t ap fè nou konfyans ankò. Yo t ap wè sa tou, yo t ap wè sa tou, yo ka li anba nou byen fasil. Yo ap li anba w, yo li anba w, yo wè ou pa serye, epi bagay. Donk, sa vle di gen yon seri de bagay ke mwen menm la m pral pote pou nou, men se de lòt moun m pral chèche ki konnen yo trè byen. ok, ke m pral parèt, m pral di lòt moun sa, ok, vini, epi mwen brainstorm avèk moun nan, epi m fè moun nan fè bagay yo, epi m pote yo pou nou. Ok, donk, epi ou fè yon partnership avèk moun nan, epi ganan ganan, kote moun nan santi l alèz, epi ou menm ou alèz tou. Epi kounye a la, nou pote l ba moun kòmsi ki enterese avèk bagay sa. Donk, menm jan tou, mesye, nou menm nan kòmsi biznis lan, ke l Karatbar, ke l whatever lòt biznis lan, ok, donk, pa pote boure konsa, pede fè piblisite, bagay sa yo, men gade pou wè kòman ou ka bay moun valè ajoute, paske ou di moun nan l ka fè kòb, li ka fè kòb, anpil moun ap di moun yo ka fè kòb, yo ka fè kòb, men yo pa ka demontre anyen. Ok, menm moun k ap di li ka fè kòb lan, li menm li poko fè kòb. Ou wè sa m vle di w lan, se moun nan li bezwen refere pou li menm pou l ka fè ti kòb pa l la. Ou wè sa m vle di w lan, donk, chèche yon moun ki fè kòb deja, ok, ou gen dwa toujou entèvyouwe li, ou fè de twa ti videyo ansanm avè li, epi ou mete, reponn kesyon moun yo, ok, ba moun yo enfòmasyon, bon jan enfòmasyon nan bon ti mamit, epi se lè sa a kounye an la, epi bagay yo ap kapab vrèman mache pou ou, ok? Donk, pa spam moun, paske spam moun nan, sa vle di ou voye yon enfòmasyon ke moun nan pa enterese avè l, bagay konsa pa enterese l. Ok, donk, donk lè w fè sa, deja, moun nan deja pa gen yon apresyasyon pou ou, paske l pa renmen sa w fè a, ok? Donk, epi sa ka fè kòmsi moun nan pa, li pa janm vrèman fè w konfyans ankò dans le futur, tandis ke ou gen dwa vin avèk yon bagay ki pwobableman ka enterese l. Yon moun ki mande èske Facebook Blueprint lan se yon app li ye? Non, se yon paj sou Facebook. Se facebook.com, men nou gen lyen an la k ap pase anba ekran an, facebook.com/blueprint. Ok? Sa se baz lan, epi al gade li, epi fè sètifikasyon an, se yon bagay ke w ka fè nan yon semèn. Ok? Se pa yon bagay ki pran, se pa yon bagay ki pran vrèman yon pakèt tan. Ok? E l vini de Facebook dirèkteman. Facebook ba w kou, e tankou Facebook ba w kou. Egzakteman. Epi lè w fini kou an, ou fè egzamen an, y ap voye yon sètifikasyon ba ou, pou w ka enprime, mete l lakay ou, an tout fyète. Non, m ta renmen fè foto voye ban mwen. Tout moun ki fè sètifikasyon, fè foto voye ban mwen. M ap mennen w sou live lan, m ap pale avè w pou di m kòman w te fè sètifikasyon, kòman w te wè li, kisa w aprann. Ou wè sa m vle di w lan, m ta renmen plis moun, m ta renmen menm fè yon panèl. M ta renmen nou fè sètifikasyon. Wi, efektivman. M ta renmen fè yon panèl de moun ki tande live la la, k ale ki fè sètifikasyon, ki jwenn sètifikasyon vrèman, M fè yon gwoup panelis, epi m ap poze moun yo kesyon ki se kòman yo wè l. Jean-Luc Toussaint, mèsi patnè pa m. Ok, ou bliye bay tit liv yo. Men liv yo, ok? Ok, ya, ya, definitivman. Premye liv lan, Gary Vaynerchuk, Jab, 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 Right Hook. Ok, sa se premye liv lan. Jab, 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 Right Hook. Si w vrèman konprann, si w vle vrèman konprann sikoloji ki dèyè social media, liv sa, mezanmi, se yon bib li ye nan domèn konprann mantalite dèyè sa k rele social media. Ban m ale sou Amazon rapidman pou m fè nou wè li. Ok, èske ou kapab fè sa, James? M pa konnen si M ka, m ka, m ka, m ka. Voye screen ou. Voye screen ou, voye screen ou. Ban m pran screen mwen pou m fè nou wè li rapidman, epi apre sa n ap kite nou. Mezanmi, where was that? Ok. Enter screen. Yeah. Ok, m prale la sou Amazon pou m fè nou wè li la. Tann, ban m push. Yeah, pandan se tan m ap chache Amazon nan. Ok. Li rele Jab, Jab, Jab. Ok. Depi ou kòman ale sou Amazon, kòmanse chache Jab, Jab, Jab. Trè, trè bon, ekselan liv. Ekselan liv. Liv sa m li l nenpòt 4 fwa. Ok. So, si w vle vrèman konprann mantalite de sa k rele psychology ki fè social media. Pou moun ki vle gen reach, moun k ap pale de reach yo. Ok. Nan social media, ya. Social media. Fò, liv sa fò w li l. Moun k ap pale de reach yo, pou vle konprann mantalite dèyè sa k social media. Men liv la, mezanmi, Jab, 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 Right Hook, sèlman 12 dola, epi si w gen yon Kindle, l ap koute w pi bon mache toujou. Vèsyon Kindle lan, li pi bon mache, ou pran apèn yon 2, 4 dola, si w gen Kindle, Amazon Kindle. Ok? Si w vle tou kapab li dezyèm liv li an ki rele Crushing It. Bon, patikilyèman, m pa fin renmen l, konparativman a premye an. Premye an, otomatik, premye an vrèman se la referans. Ok? Jab, Jab, Right Hook, m kwè sa se yon vèsyon tou ki vrèman aktyalize. A lepòk, li te pibliye an 2013, but it's still d'actualité. It's still d'actualité. Paske sa misye di yo se prensip, e prensip pa chanje. Ok? Se prensip yo ye, prensip yo rete valuable nan nenpòt ki tan, nan nenpòt ki espas, nan nenpòt ki kilti, nan nenpòt ki peyi. Ok? E depi w konprann prensip lan, w ap jwenn rezilta. Nou te fin li liv sa a, premye fwa m fin li liv sa a, e nou te gen yon platfòm, Vicello, ok, James, e kote mwen, Vicello, ya, ya, reach nou eklate. Reach nou literalman eklate. Milyon, milyon reach. Tout totalman gratwi, òganikman. Senpleman, nou jis chanje ang lan, nou jis chanje ang lan, nou jwenn bon ang yo, epi otomatikman, reach nou eklate. So, guys, li liv sa. Dezyèm liv lan ke m ap rekòmande w lan, se Hook, Made to Stick. Made to Stick. Ok? Made to Stick, liv sa, li pral montre w sa k fè moun yo angaje. Sa k fè moun, sa k fè gen de zide ki kole nan tèt moun. Poukisa gen de moun lè yo pale, ide an, wè ide an siviv, alòske gen lòt ide ki mouri? Gen bagay ki dire, ki pase eprèv di tan, gen lòt ki pa pase eprèv tan. Poukisa yon ide, pa egzanp, pran yon nèg ki vini, Elon Musk, misye parèt avèk ide pou l konstwi yon tinèl, ok, pou moun kondwi machin. Moun di l ide li an boring, li fè eksprè l rele konpayi nan The Boring Company. E lè li rele konpayi an The Boring Company, non an otomatikman l kole nan tèt moun. Aktyèlman, The Boring Company, yo pral mete l nan bous, nan la bourse de New York. The Boring Company. Yo pral met non konpayi an. Misye jis pran non, paske moun di l ide l lan se yon ide ki boring, misye rele konpayi an The Boring Company, li fè tès, li demontre sa l ta fè a mache, aktyèlman yo mande misye pou l mete l nan la bourse de New York. Made to stick. Pou w kapab konprann, sa pral pèmèt ou wè ki ang ou sipoze pran lè w ap pale avèk kliyan la. Sa k pral fè ke ide w la w ap touche la pral kole nan tèt yo. Paske ou vle pou rete top of mind, pa bliye sa. Ou vle pou moun nan panse pou l di, ok, m ap panse tèl bagay, ah, misye vin nan tèt mwen, mwen pral konsilte misye an premye. Ok? Sa se dezyèm liv la. Enteresan. Gen lon, m poko, pèsonèlman, m poko li liv sa, m pral pran l la, m wè l gen vèsyon Audible la, men m renmen tande yo pandan m lan avyon la, m ap tou pwofite tande l. M ta renmen fè yon club de lecture, paske lè w ap mete jan de bagay sa, kòmsi fò n ta fè follow up avèk moun yo, pou n wè ki moun ki li bagay sa yo vrèman, epi pou n ta pataje, pou n fè yon live, epi nou pale de liv sa yo. Ok, m pa konn sa w panse, ou ta enterese pou n ta fè sa? Sa t ap trè enteresan, nou kapab gen yon sware de, yon sware de, m pa konnen, j'ai lu pour vous, m pa konnen. Nou fè yon live kote nou debat yon liv, ya, nou fè yon club de lecture, men ki live. Ok, kote ke moun ap poze kesyon, moun ki li liv lan, epi nou pale kisa n aprann nan liv lan, epi nou envite de twa lòt moun vini. Ok, sa t ap enteresan. Ok, mete l nan kalandriye m. Ok. Ok, e lòt liv lan ke mwen rekòmande nou an se Hook. Ha. Sa li menm, Hook, m kwè se nan Books li ye. Men li, Hooked. Men liv lan, How to Build Habit Forming Products. Si w vle gen yon pwodui ke moun pral abitye avèk li, li vin tankou kilti pou moun nan. Menm jan ou wè ke Apple kreye yon cult following business company. Literalman, se yon kilt. Moun, gen moun, gen zanmi m gen la, m ap gade sou Facebook, nèg la iPhone 11 Pro annik soti, nèg la gentan pre-order. Sa se yon kilt, mezanmi. Ok? Se sa yo rele bati yon cult following business. Si w vle vrèman aprann bati yon cult following business, se sa pou w aprann kreye. Ou li liv sa. Ok? Hooked, How to Build Habit Forming Products. Ok? Mwen rekòmande nou 3 liv sa yo. 3 liv sa yo, nan Harvard Business School of Marketing. Se liv sa yo, yo ba moun pou yo li. Ok? Jab, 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 right hook. Made to Stick, Hooked. Literalman, lè w fini liv sa yo, w ap gen fòmasyon yon nèg k al Harvard ki etidye marketing. San ke w pa oblije. Hey, gwo koze. San ke w pa oblije al pèdi tan nan Harvard pou sa. Ok? So guys, m ba nou yo la, ok? Jis chita nou menm, nou li yo. Ok? Se sa pral ba w yon competitive advantage sou konpetisyon ke la nèg la p ap ka rive jwenn. Si nèg la li menm li pa yon moun ki renmen li, enben, e pa fòt pa w, ou menm pran tan. Si w pa renmen li, fè menm jan avèk James, tande, achte l sou Audible. Ah, men, vèsyon Audible la, e sou li m gentan ye la, cheri. Ok. E se 3 bagay kado sa m te gen pou nou, mezanmi, 3 liv sa yo, Jab, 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 Right Hook, pou konprann sikoloji ki dèyè social media, ok? Made to Stick, sa se liv ki pral pèmèt ou kòman pou kapab kreye ide ki pèmèt ki kole nan tèt moun, epi pou kapab rete yon konpayi ki top of mind, pou biznis ou kapab rete top of mind and hooked, kòman pou kapab kreye yon cult following business. Ok? Montre w kòman pou bati abitid nan odyans ou an. Sa k fè moun vin pran abitid travay ansanm avèk ou. Moun nan vle, moun nan di, gèt, m pa ka, sa misye m vle travay. Li poko konn pou kisa, men li jis di men sa misye m vle travay. Ok? Ok? E se sa, men m te vle rekòmande. E si m ta vle mete yon katriyèm, si m ta vle mete yon katriyèm pou moun ki renmen li yo, enben, katriyèm nan se ta sa. Si w ap fè yon biznis ou pa gen yon why, ou pa gen yon poukwa ki fò, so you don't have, ou pa gen yon biznis. Paske jou lapli vini, jou gwo van vini, jou siklòn vini, w ap bay vag. Start with why. Ok? Ah, trè trè bon liv. Donk, sa se tap liv ke mwen t ap rekòmande nou pou nou te kapab li. Men si nou vrèman vle fokis sou biznis nou, ok, Start with Why lan, sa se yon bagay ki plis, m pa konnen, si yon moun ou vle al li l kounye a, sa, ou kapab fè sa. Men kòmanse avèk Jab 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 Right Hook de Gary Vaynerchuk, Made to Stick, epi Hooked. Ok? Se sa, mesye dam, m espere ke nou edifye. E m gentan pran pa m nan la, wi. M pral montre moun yo, m gentan achte, papa. M gentan achte. Pa yon jwèt. Ban m montre yo, ban m montre yo, Guy Laurent, paske lè bagay yo pale. Ban m share screen mwen. Ok, m ap montre yo ekran m ki lou an. Ok, so, nou wè ekran m la, wè, achte papa. Made to stick. M potko genyen li. Donk, yo m te gentan genyen yo deja. Nou wè ekran. Wè ekran mwen. Non, nou wè infinite screen nan. Ok, men, oh, li, m achte sou, ok, li gen dwa pa parèt, paske m achte sou, sou telefòn ou? Sou bagay pa defo. Non, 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 m achte sou, kòman li, sou lòt browser a, m pa sou Chrome. M pa fè sou Chrome. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Bon. Lesansyèl, men m ap fè yon screenshot, m a montre yo. Ok. Anfòm. So guys, m espere ke nou te edifye, ok? E m espere ke nou menm tou, n ap pran tan nou pou nou li liv sa yo, mete baz yo, nou ba nou baz yo pou aswè a, konprann istwa piblisite, e kote nou soti a, kote nou ye jodi a. Facebook se yon gwo opòtinite li ye. Pou lenstan, nou fè nou konnen ke li dirt cheap, ok? Li dirt cheap. E si l koute w twò chè, se yon bagay ke w fè mal. Ok, si w wè ke li menm li koute w twò chè, se yon bagay ke w fè mal. E de tout fason, kòm m te pou nou konprann, depi 2000, deja depi 2015, Facebook sispann yon platfòm ki, 2013, 2013, 2014, wi, bon, 2015 yo vin fè sa klè nèt. Facebook sispann yon platfòm ki vin jis pou play. Pa gen play ankò. Kounye a se pay to play. Ok? Ou vle jwe nan jwèt lan, pay to play. Ok? Donk, li pa lòt bagay. Donk, so, ebyen, depi w konn kòman pou play byen, ebyen, kòb ou an, ou kapab make sure. E mwen di yo moun sa anpil, e se yon bagay m te di, si la pi bon fason pou moun fè nenpòt biznis grandi, se aprann kòman pou konvèti advertising into profit. Konprann pou kòman pou konvèti piblisite an pwofi. Si w kapab fè sa de fason konsistan, ou konnen w mete 1 dola anndan, w ap jwenn 10 dollars out, ou gon biznis k ap siviv eprèv di tan. Ok? Men ou sipoze aprann kòman pou konvèti advertising into profit, e se objektif nou pou nou ede w atenn sa. Ok? Definitif. E nou prale, m montre nou bagay la, bagay di men m pa pale met la. Ok, w ap wè, n ap wè la, m gentan fè acha m la, ok, James Cissin, ok, James Audible, ok, m pran vèsyon Audible la, paske men pandan m nan avyon la, ok, m pral vole la pandan nenpòt 16 èdtan, la, ti liv sa, m panse m ap gentan fin li l la nan avyon an, epi n ap ka pwobableman pale de li. Donk, mèsi tout moun ki te branche. Gilon, m pa konn si w gen yon dènye mo w ap di moun yo anvan n ale. M ap jis swete yo, m ap jis swete ke yo pran, ke yo pase a laksyon, paske bagay lan, nan tout bagay nan lavi, fòk ou, si w vle vrèman vin bon ladan, fòk ou repete l nan nivel mastery. Epi gon nèg ki rele Malcolm Gladwell ki ekri yon liv ki rele Outliers, liv lan di ke pifò moun nan lavi ki domine nan nenpòt ki bagay yo domine, yo mete prèske 10,000 hours, 10 000 èdtan pou yo kapab vin yon ekspè nan sa y ap pale a. Donk, si ou menm jodi a, nan nenpòt sa ou vle fè a, ou vle nan lavi pou ou kapab domine, pou ou kapab vin yon, kòm m kapab di, bay diferans yo anndan marketplace ou an, make sure ke ou kòmanse mete è de tan yo depi jodi a, travay sou tèt ou dabò, anvan w ale deyò pou panse ke ou ka ede moun yo. Paske ou pa ka bay sa ou pa genyen. Osi senp ke sa. Ou pa ka bay sa ou pa genyen. So, kòmanse travay sou tèt ou, epi odyans lan, lè w pare, y ap jis twò prè pou yo menm tande epi resevwa sa w ap bay la. Gen moun ki mande m ankò yon fwa non liv yo, m ap di non liv yo. Premye liv lan se Jab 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 Right Hook, Jab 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 Right Hook, ok, de Gary Vaynerchuk. Dezyèm liv lan se Made to Stick, e twazyèm liv lan se Hooked, Hooked, H-O-O-K-E-D. Ok? So guys, m swete nou tout siksè. M wè anpil diskisyon sou Karatbars, bagay, bagay, blablabla. Ok? Sa k pi enpòtan. Moun ki ap fè sou Karatbars, y a sou Karatbars. Moun ki pa vle, y a fè lòt bagay. Sa k pi enpòtan, mesye dam, se ke nou menm, nou menm nou vle ede nou. Nou menm nou pa nan diskisyon Karatbars, sa k bon, sa k pa bon. Patikilyèman menm isit nan Bolivi, te gen moun ki te envite m antre nan yon bagay ki rele Pay Diamond, yon biznis ki te bati sou dyaman. Yon pakèt moun isit vann kay yo antre nan biznis sa. Aprè 5 an, 3 an aprè, yo chache nèg ki t ap fè Pay Diamond nan, pa ka jwenn li. Ok. Ok. Toujou gen sa, toujou gen sa. Toujou gen sa. So, make sure ke anvan w fè nenpòt ki envestisman, èske se yon bagay ke w kapab replike, èske li legal, èske se yon bagay ke li fè pou, o nivo de konsyans, èske sa se yon bagay, m pa konnen relasyon fwa, si nivo espirityalite chak moun, sa se bagay pèsonèl, nou menm nou pa jije w pou sa. E Bondye pa jije w pou sa non plis tou, ok? Epi, èske bagay lan li legal? Èske li transparan? Epi, èske se yon bagay ke ou ka aprann epi ou kapab replike? Epi finalman tou, èske li scalable? Èske se yon bagay ke ou kapab scale? Ok? Si kritè sa yo ranpli nan nenpòt ki biznis, so give it a try. Ou pa janm konnen. Ya, definitif. Donk, mèsi dèske w te branche, ok. Swiv Ret Branche sou Facebook, sou Twitter, sou YouTube, sou Instagram. Jan nou te di dès le début de kou an, de live sa, se yon live ke n ap fè pou, kòmsi pou moun kapab vini konprann afè Facebook, kòmsi pou yo devlope biznis yo, ok, pou yo fè biznis yo grandi. Paske youn nan bagay ou bezwen nan biznis, ou bezwen customer, ou bezwen kliyan, ok, e youn nan kote kounye a la ou ka jwenn moun, ou ka grab atansyon moun, epi kounye a la pou moun yo vin achte whatever sa w gen w ap ofri an, se Facebook. Ok, se Facebook, se Instagram, se WhatsApp, se Messenger. Liv yo anba nan kòmantè pou moun yo, paske y ap mande nou liv yo, m pa, yo genlè pa wè l nan, yo pa t wè l nan videyo a. W ap eskize m. M panse nou pral pataje lyen an nan kòmantè. An kòmantè, wè, egzakteman. Ok. So, epi lè sa, moun yo ap kapab wè li, epi yo menm y ap kapab ba li. Ok, donk, ankò yon fwa, mèsi dèske w te ba nou tan nou, n ap tann nou samdi pwochen, ok, pou seri 2 an, paske sa se seri 1 an, n ap gen 4 live nan bagay sa. Donk, sa vle di ke nou pral pran enfòmasyon, ou deja wè kòman nou kòmanse balanse la, nou pral ba w anpil enfòmasyon, men ou menm pandan se tan, fè nou plezi sa, fè tèt ou plezi sa, ale sou facebook.com/blueprint, ok, al pran kou an, epi nan la, paske se Facebook ki bay li, donk sa vle di li soti nan bouch, kòmsi, otorite, epi pran li, epi kou nan menm pran sètifikasyon. M ta renmen plizyè nan nou pran sètifikasyon pou m ta fè yon panelis, ok, avèk moun ki sètifye Facebook Expert yo, epi kou nan la pou nou ta ka brase lide avèk kominote an, pou gen plis moun ki metrize domèn sa, paske plis moun ki metrize domèn sa, se plis kòmsi biznis sa ap grandi, ap ka gen des ajanс marketing tou, ok, kote ke yon seri de antrepriz, ke se swa lokal oubyen antrepriz entènasyonal, kapab kòmsi anboche nou, epi kou nan la pou yo fè travay la, nou ka fè kòb. Ok, donk, m panse ke nou edifye, an fonksyon de kòmantè ke m wè yo, m panse anpil moun edifye, e ke nou menm, nou menm pèsonèlman, m kontan, e Gilon, m ap di w mèsi, mèsi bokou, paske Gilon se yon nèg kòmsi, pandan pou wè misye vini nan nivo sa, misye travay anpil, ok, dayè misye renmen domèn nan, misye pasyone de sa tou, donk, e mèsi anpil Gilon, e pou disponibilite w tou. Yeah, so, e m rete branche, swiv Ret Branche Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, epi ret branche. Ok. Take care guys, n ap wè nan samdi pwochen.